Nou ap tande, jèn yo ap degrennen. Où que vous soyez, où que vous soyez, suivez. Mennaj mwen ki mantip la ban mwen kay li pou m gafe. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat sou lè bagay li vle. Pou montre m tough, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi. K ap fè w tout di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap gad sosyete a fè pa vle. Jan nou nan vèsye nou fè ayisyen pa respekte lavi. Gade jan nan nou lanati katastwòf ki yo konn genyen pri. Gade jan ti bout fanmi ap dòmi nan lari toutouni. Gade se sa. Levite lavwa. Leve an reta. Lavi pa gen sans. An nou tout pran konsyans. Chak lè n sinistre, se lòt moun n ap mande. Pa gen inite, nasyon sa pa ka divize. Pa poze tèt nou kesyon, kiyès k ap dirije? Nou pa vle imilye, kilè n ap devlope? Yo pa vle ankadre, yo fache, lè n pale, y ap kraze. 6 è pase de 7 minit nan lakou Monreyal. Emisyon sa a se emisyon Ayiti Kòtouni. N ap mande piblik la an jeneral si yo byen tande vwa m, ekri sa anba live la, di 8 sou 8, 10 sou 10, 5 sur 5. Si nou byen tande vwa m, di m 10 sur 10, 5 sur 5, 8 sur 8. Ba w yon bon jan terapi k ap fè w tout di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap gad sosyete a fè pa vle. Gade jan nou nan vèsye nou fè ayisyen pa respekte lavi. Moun YouTube yo deja di 10 sur 10, 5 sur 5, 8 sur 8. Deja, medam, mesye, m salye nou. 6 è pase de 8 minit nan lakou Monreyal. Se menm lè a wi l fè Ayiti. 6 è pase de 8 minit nan lakou Monreyal. Talè la l pral 8 è sou Radyo Emansipasyon FM. Lè sa w pral retande l. Bat bravo pou tèt nou ti mesye. Bat bravo pou lajenès. 1300 moun deja sou chèn YouTube lan. 3590 deja sou Facebook lan. Emisyon sa se yon lòt emisyon l pral ye aswè a. Paske emisyon sa e kòmsi se yon emisyon k p ap gen tit. Men l ap gen dosye. M konnen e lòm dosye m rele mwen menm. Janm jwe ak pyès nèg nan larepiblik, m p ap vin pou la, m p ap vin fè lapè a pèsonn. Radyo a se BBJ Entènasyonal, sètadi bat radyo bat bravo pou lajenès entènasyonal. Deja m salye tout moun an jeneral depi w gen non ayisyen. Mennaj mwen ki mantip la ban mwen kay li pou m gafe. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat sou lè bagay li vle. Montre m tough. Lè se kenpòt nèg sou rezo sosyo a k atake Morvan John Colem, kite sa pase paske gen anpil nèg k ap blablablabla men yo pa kraze Ayiti oubyen yo poko nan pozisyon pou yo kraze Ayiti. Nou pa ret sou yo, nou pa pran tan pou nou menm okipe yo. Men se lè se gen nèg ki itilize mikwo pou kraze peyi sa a, lè se yon seri de nèg k ap fè tchoul pouvwa, lè yon seri de nèg ki pa wè avni pitit moun nan peyi sa a, paske yo pa konn sa k rele timoun, men y ap pale anpil, y ap kraze gwo koze. Men fò nou mete nou anfas yo, fò nou dezabiye yo. Se pou sa cho sa rele Ayiti kò touni. Lè w rele l Ayiti toutouni, lè sa ou gen dwa pa gen vès epi yo di w toutouni. Ou gen dwa pa gen chemiz, yo di w toutouni. Men lè yo di Ayiti kò touni, sè ke menm slip ou pa ka gen dwa gen sou ou lè se cho sa k ap fèt. Men moun k ap fè l la tou se pa kenpòt moun. Non an se John Colem Morvan. Nèg ki poko janm yon jou, menm blag, vòlè l pa janm fè nan vi l. Pa janm nan bagay ki wrong nan vi l, nan bouk la. Pwòp kou lanèj, pwòp kou dlo klè, kou dlo kokoye. Bat bravo pou tèt nou ti mesye, bat bravo pou Morvan John Colem tou. E m salye tout ti mesye nan PHTK yo ki t al nan Dèlma 19 ri Pyè Ansèl enpas Jije la, ki te rive nan garaj kote m konn ranje machin mwen, kote m konn douko machin mwen kay Bòs Dòl, ki te vin mande enfòmasyon sou non John Colem Morvan. Men lè nou rive ti mesye, nou wè se pa t nenpòt ki. Men m ale, m ale, bòs yo di nou kiyès ki la. Men machin m bay ranje m pa konn dwe nèg. Sa vle di ti mesye nou frape yon movèz pòt. Nou. pral gen koze nan men nou aswè a. E pa ti bagay piti k pa pral pase sou antèn BBJ Entènasyonal. Deja m salye Radyo Preferans nan Tigwav. Deja m salye Radyo Leve Kanpe nan lakou Ench peyi a, nan Plato Santral. M salye ankò Radyo Emansipasyon. 18 è boul, BBJ Entènasyonal ap live. John Colem Morvan. Pa di m bliye nou non Radyo Lèziwa Entè nan. Pa di m bliye Radyo Lèziwa Entè, mèdam, mèsye, nan Grandans peyi a. Radyo Karamèl, èske m bliye non? Jamè. M salye Radyo Tele Karamèl nan sid peyi a. Anpil love pou nou, mesye. PDG Wenchel, m voye love la pou nou. PDG Guito nan Tigwav, anpil respè pou nou, mesye. PDG Manès nan Ench, m voye anpil respè pou nou. E m salye Radyo Leve Kanpe nan New Jersey ki aktyèlman branche nou. Anpil respè pou nou. Ti mesye, koulya nèg yo pral fache, yo pral enève. Morvan John Colem gen 2 bòs kounya. Aprè l fin gen bòs YouTube lan, men l gen bòs Facebook lan. Sètadi etwal nou aktive. Se live ki sipoze fann a etwal, se la, se travay nou sa, e la n travay. Sa vle di n pa gen pou n ap fè rabè pou pèsòn nan la repiblik. Moun ki di m pa reponn ti koronpi ki rele tèt li Bob se ti vyolè la, nou pral gen koze nan men nou. Avantyè m te fè rabè pou misye paske m te bay yon ti kal nan dosye misye ki fè ke m te jis fè l konsa. Men malerezman pou ti Bob, misye arive kareman site non m nan emisyon l e m pral di w ke lè moun pwòp, ou pa pale de moun pwòp. Se kowonpi, lè w pa sot nan bon ras, ou pa pale de moun pwòp. Lè w se yon imoral, ou pa pale de moun pwòp. Se pa ou ti tonton. Pral gen bagay nan men w. Si w pa t konn tèt ou, pran plim ou. Si w pa t konn tèt ou, pran laptòp ou. Si w pa t konn tèt ou, pran telefòn ou. Si w pa t konn tèt ou, pran sekretè a. Paske w pral fè sezisman, tonton. Bat bravo pou nou, ti mesye. Bat bravo pou lajenès. Yo di w Morvan John Colem gen chinwa ki travay avè l. Menm si se ti endyen, si se ti taywanè, si se ti afriken, sètadi w ale an Bangui, w al pran ti nonm an Bangui, w al fè travay pou ou, ou chire tonton. Si se an Afrik di Sid, w al pran Sid Afriken w fè travay pou ou, ou pèdi tonton. Yo menm di mezanmi Domingo w al pran moun ki pou travay pou ou. Men moun pa m yo, yo rele chinwa. Yo tout sanble nèt, yo pa ka idantifye youn. Sèl moun ou ka idantifye se chèf chinwa a, John Colem Morvan. Ou ka fè l apati don sèl jan. Dan l sèlman k kase. Lè l ri, tonton wè dan l kase. Apre sa, w pral pran baton tout bò kou w. Epi, si demen si Dye ve w prezante o nivo de Radio Caraïbes FM, konnen w se tout bon vre k ap tann zo nan men vwazen. E m mande w, pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, remèt PHTK kòb la, kòb la w pa di l. Paske w pran kòb la, ou mal pran l tonton, djòb la p ap pase, djòb la pa fèt. John Colem Morvan te anfas ou, pèdi lajan. Remèt PHTK lajan l. Où que vous soyez, suivez Haïti Kò Touni. Mennaj mwen di m trip la ban mwen kay li pou m tape. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay rive. Montre m tòk li di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tout di an yo p ap ka di pou tande. Restoran Grillade Piscay pote pou nou yon nouvo meni. Meni sa a se yon meni koupe dwèt. W ap jwenn griyo, kabrit, pwason, poulè, chakabana, aile de poulet, pizza aran, tout sa w konnen ki gen nan meni ayisyèn nan ki bon, w ap jwenn li nan Grillade Piscay Restaurant. Pase wè nou nan 5570 Jean Talon Est, coin de la Cordère, oubyen rele nou nan 514 322 20 00. N ap tann ou. Sa ki gen zòrèy pou tande, tande! Ayisyen tout kote, Ayiti kou aletranje, rasanble. Gen koze pou n pale, gen koze pou n tande, gen koze pou n aprann. Bagay yo tris, y ap tiye, y ap piye, y ap fè tout kalte vye bagay, nèg yo fin sal peyi a. Pou ede w konprann pi byen sa k ap pase nan jwenn bon jan enfòmasyon konfime ki byen trete, Morvan John Colem ap mete Ayiti kòtouni chak swa sou radyo Emansipasyon FM 90.7. Pou demaske tout vye kras sanginè, youn di lòt. Emisyon Kòtouni se chak swa sou. Radyo Emansipasyon FM, soti 8 è pou rive 10 è nan aswè. Avèk Morvan John Colem depi Montréal, Kanada. Ke Letènèl, o bon bèje, pwoteje lavi mwen. Di wo di syèl la voye je volan fin ak peyi mwen. Où que vous soyez, suivez Kò Touni sur la radio BBJ Internationale. Epi Sky Bar Restaurant, nou salye w. Anpil respè ki fèt patisipe sou chèn YouTube Bat Bravo pou la jeunesse. Mennaj mwen di man tout la pran mwen kay li pou gafe fòk mwen ka tout pou li. Ayiti, jounen jodi a, peyi a te cho. SPNH la te nan lari. Kisa y ap mande nou poko konnen. Nou pral fè analiz talè, n ap konn sa yo te mande. Men m ap di w ke gen 2 sendika nan lapolis la. Lari a te cho jounen jodi a. T ap mande yon bò demisyon Jovenel Moïse. Epi ti mesye dam etidyan yo te nan lari. Nèg USGPN yo te tire a wotè dòm devan palè. E pèp la, si n kòmanse konsa, se agrese n ap agrese pèp la, m p ap ba nou manti, nan jou k ap vini yo ap pi tris pou nou. Dimitri Herard, misye k nan tèt USGPNH la, an sivil menm, misye sòti nan lari, e l mande ti mesye dam, se misye k nan tèt USGPN. Misye mande ti mesye dam USGPN yo tire a wotè dòm nan kapital peyi a, sou manifestan yo, jounalis, tout moun pa t epanye. Bagay piti non, Dimitri Herard. Sa m wè pou ou, menm Antwàn nan Gonmye pa wè l. M wè ou s on fiti egzile nan la repiblik. E pa gen pèsonn k ap ka antre nan Palè Nasyonal k ap sèvi a Dimitri Herard. Paske se djòb politik, il y a pas de police dans sa job. Malerezman. Misye ap sou yon lòt jan wi la. Mennaj mwen di man tout la pran mwen kay li pou. Dosye batonye an, Makende, medam, mesye, yo ta di se yon sispèk. Ebyen, l al DCPJ. Nou pral fè istorisite misye pou nou. N ap tou pase pran tout akolit misye yo, chofè kiyès misye ye, bòs misye sa l ye pou Martine Moïse. N ap pase, n ap pran dosye pou nou pral pale dosye. Men tout moun ki nan Petyonvil, tout moun ki nan Juvena, branche cho sa, l rele BBJ. Cho sa, se Ayiti Kò Touni, l sou BBJ Entènasyonal. Nou di nou sa deja. Sèl cho k ap met dosye k rele dosye deyò. Nan yon emisyon k pase a 5 è di maten nan lakou peyi Dayiti, nan yon radyo kowonpi, yon radyo kote koriptè chita, yo rele l Karayib FM. E moun ki prezante emisyon sa, l rele Bob C. Men gen anpil moun ki rele l Bob Chèk, gen ki rele l Bob Chat. Men Morvan John Colem, ba l tout lòt non ki egziste, men talè n pral konn non sa yo, non yo la a. Di Morvan John Colem t akademi, yo mete l deyò pou vòlè yon telefòn. Ki telefòn, medam, mesye, an 2010? Ki telefòn Morvan John Colem ta ka jete an 2010? Pandan yon nèg antre anndan akademi de polis, li kite 2 machin deyò. E li kite yon pakèt detay, epi li menm kite djòb nan òganizasyon. Kiyès pou nèg sa ta ye pou ta al vòlè telefòn yon bòs? Ki bòs ankò? M tande yon bòs mason. Ou pral konn detay, tonton, pase fò n eklèsi. Menm si an avril dènye, nèg ki t anndan akademi yo te rele live pou yo te blaze ti nonm ki rele Christ la nan ti bwa k te di sa. Ale de gang wi k di Morvan John Colem vòlè telefòn nan. Youn rele Bob C, lòt la rele Christ la. Ale di de konpè. E yo menm ankò ki ba l aksè pou l pase nan Gran Ravin fin fè emisyon l. Ay Christ la nan baz Pilat, e bòs misye nan baz Pilat. Bòs Bob C e gwo chèf li ye nan baz Pilat. Dayè e li k ap bay nèg yo lajan pou yo fonksyone. Se nòmal pou pitit gang ak gang ak frè gang ap rele Morvan John Colem vòlè yon telefòn. Tonton nou ka vòlè tout bagay sof telefòn. Men di Morvan se vòlè, m pa konn ki non m te ka ba li, de kisa m ta ka kalifye l. John ka vòlè pou Colem. Colem ka vòlè pou John. Men John Colem pa ka vòlè pou Morvan. Se Morvan nan pa sinyati pa m. Morvan nan se sinyati yon pakèt gran toryan. Morvan nan se sinyati yon pakèt nèg ki kredib. responsab, ki respekte tèt yo. Sa vle di Morvan John konnen m p ap janm fè erè sa. On jou nan vi l, pou l sal non sa k rele Morvan. Paske Morvan gen twòp gwo touryan ki genyen l, ki gen etikèt sa nan do l. M pa ka fè erè sa. M pral ba w on leson jounen jodi a, tonton. Nou mande lajenès di peyi, nou mande pèp la an jeneral, branche cho sa, l rele BBJ Entènasyonal. Nou pral konn dosye, nou pral atake palè, nou pral atake kowonpi Bob C, nou pral analize dosye mèt Monferrier Dorval la, paske fòk misye jwenn jistis. Sa ti detay komisè gouvènman Ducamel k ap ekri chèf bawo AI a, batonyè AI bawo a, okipe, se divèsyon k ap fèt. Tout gwo dosye yo la nan larepiblik, n ap swiv yo ak grenn zye sa. Epi n ap fè yon pase pran enspeksyon jeneral. Poukisa l ap rele polisye nou yo alè aktyèl la anndan enspeksyon jeneral pou blag? Nou pral fè, nou pral fè, nou pral pale koze pou ou. Yo di w branche cho pa w la, cho sa se Ayiti kò touni. Kote k met tout dilè de dwòg yo, kowonpi yo, ajenou deja. Yo mande padon deja. Men nou menm, lè kowonpi ap rele pou pale a John Colem Morvan, nou di nou menm nou pa pale a vòlè. Nou pa pale a kowonpi. Nou pa pale a dilè dwòg. Paske cho sa se cho lajenès li ye. Poutèt sa m mande lajenès patisipe aktivman nan cho sa. Etwal, patisipe sou YouTube, se konsa w ankouraje cho sa. Bravo Mat Bwen deja voye 500 etwal nan cho pa l la. Se konsa w patisipe. Ou te mande etwal, Facebook aktive etwal nou, patisipe aktivman. Bòs nou se YouTube, bòs nou se Facebook. Aprè sa pa gen nèg nan larepiblik ki ka fè nou pa touche yo. Sa vle di peyi Dayiti k gen la pral gon lòt Ayiti. Kwè m si nou vle mèdam mèsye. M salye tout dyaspora ayisyèn. Mennaj mwen di m an trip la pran mwen kay li pou gafe fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. M montre m tough m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Sa ki gen zòrèy pou tande, tande! Ayisyen tout kote, Ayiti kou aletranje, rasanble. Gen koze pou n pale, gen koze pou n tande, gen koze pou n aprann. Bagay yo tris, y ap tiye, y ap piye, y ap fè tout kalte vye bagay, nèg yo fin sal peyi a. Pou ede w konprann pi byen sa k ap pase nan jwenn bon jan enfòmasyon konfime ki byen trete, Morvan John Colem ap mete Ayiti kò touni chak swa sou radyo Emancipation FM 90.7. Pou demaske tout vye kras sanginè, youn di lòt. Emisyon Kò Touni se chak swa sou radyo Emancipation FM soti 8 è pou rive 10 è nan aswè. Où que vous soyez, suivez Haïti Kò Touni. Restoran Grillade Piscay pote pou nou yon nouvo meni. Meni sa a se yon meni koupe dwèt. W ap jwenn griyo, kabrit, pwason, poulè, chakabana, aile de poulet, pizza aran, tout sa w konnen ki gen nan meni ayisyèn nan ki bon, w ap jwenn li nan Grillade Piscay Restaurant. Pase wè nou nan 5570 Jean Talon Est, coin de Lacordaire, oubyen rele nou nan 714 322 20 00. N ap tann ou. Klere klere, sa. Yon mesaj mwen vin pote. Frè ak sè nou vin tande. Bon, ankò yn fwa nou salye piblik la an jeneral. E tout fan Ayiti, Jean Brice ki sou YouTube la k patisipe, n ap salye Kontrokil, n ap salye Love Remy 2006, n ap salye Wickenson Policier, n ap salye Carine Vincent, n ap salye Jean Marcel César, e moun sa yo ki patisipe aktivman sou chèn YouTube lan e moun Facebook yo tou, e Claudy Baya, e m salye nou k ap voye 50 etwal, Wilfrid Gazonville k ap voye 50 etwal, e Marie Milcin 200 etwal, Claudy Baya 50 etwal, Volcy Grick 50 etwal. Se konsa moun yo patisipe sou platfòm yo aprè midi a. E nou salye tou tout moun ki releye cho sa nan lakou Tigwav preferans. Nou salye Radyo Tele Karamèl, nou salye Radyo Leve Kanpe nan Hinche, Mat Brun, 500 etwal. M salye tout moun sa yo, sètadi se moun sa yo ki patisipe, ki pèmèt ke show sa a kenbe nivo l, ki pèmèt show sa a kenbe nivo l. Paske se gwo koze, se gwo koze k ap fèt o nivo de Facebook e o nivo de YouTube e menm o nivo de BBJ Entènasyonal. Bon, pou m kòmanse, fò m di nou ke Danielo Laurent, zanmi nou, nou salye ou zanmi m depi Lèzetazini Damerik, e Nadia Metellus, tout le monde. E pou m kòmanse, fò m di nou ke moun ki renmen Ayiti sa k gen la, se moun ki pa renmen Ayiti a. Enhen, Adèle Lamour. Moun ki renmen Ayiti sa k gen la, se moun ki pa renmen Ayiti nou reve genyen an. E moun ki renmen Ayiti nou reve genyen an, se moun ki pa renmen Ayiti sa k gen la. Ayiti de Bob C sa. Ayiti de Michel Martelly sa. Ayiti de Joslèm Privè sa k gen la. Ayiti de Patrick Moussignac ki gen la. Ayiti de Alfredo Antoine ki gen la. De Youri Latortue. Hein? Ayiti de Rony Celestin sa k gen la. Ayiti de Gary Bodeau sa k gen la. Ayiti de Krisla de Isca de Barbecue sa k gen la. Ayiti de Jovenel Moïse de Martine Moïse de Kiko Saint Remy sa k gen la. M pap ba nou manti mèdam mesye, Ayiti sa Morvan John Colem l'aime pas. Hein? Elle n'est pas jolie à regarder mesdames, messieurs. Pou yon sèl rezon, paske se de koriptè e de kowonpi k ap lead Ayiti sa k gen la. Moi je veux une autre Haïti. Ke nou vle ou non. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, Morvan John Colem ap preche yon lòt Ayiti tonton. Ayiti ke Morvan John Colem ap preche a, se Ayiti kote Morvan John Colem ap desann Ayiti l pap jwenn mandyan nan èpòt la. Menm jan lè l desann nan lakou New York, menm jan lè l desann nan lakou Washington, menm jan lè l desann nan lakou Fort Lauderdale. Ayiti Morvan John Colem ap renmen an, se Ayiti k ap plizoumwen menm jan a Repiblik Dominikèn nan. Ayiti pa m m ap reve a, Morvan John Colem ap renmen an, se Ayiti kote lè dyaspora a desann lakay, l al devlope, li depanse lajan l pou l devlope zòn li, pou l met timoun lekòl, li pa gen kidnaping k ap ret tann li an. Men Ayiti Morvan John Colem ap ret tann nan. Ayiti Morvan John Colem ap ret tann nan, se Ayiti kote dèzòm kòm Patrick Moussignac, kòm Léopold Bélanger de Vision 2000, kòm dèzòm kòm Bob C, kòm Valéry Numa, kòm Gary Pierre Paul Charles ap ann egzil la. Se Ayiti sa a Morvan John Colem ap tann nan. E Ayiti Morvan John Colem ap tann nan, se Ayiti kote k pap gen lidè politik, yo tout ap manje sou menm tab leswa epi lematen yo tout fè pòz yo len nan kont a lòt epi sou do ti pèp la. Ayiti Morvan John Colem ap tann nan, se Ayiti kote nèg pap rele m Ayiti ap ban m menas agoch adwat depi m vin Ayiti y ap fann tèt mwen tèl bagay la. Se Ayiti sa a m ap ret tann nan. Ayiti ke m ap ret tann nan, se Ayiti kote ke medya nan peyi Dayiti yo ap kanpe anfas nèg sa yo nan peyi a pou fè yo travay. Ayiti sa n ap ret tann nan, se Ayiti kote ke lè n rive Pòtoprens, n ap jwenn bèl bibliyotèk anndan inivèsite yo e etidyan yo ap pran plezi yo pou yo kwaze pye yo pou yo etidye ak tout serenite. E Ayiti n ap ret tann nan, se Ayiti kote minis afè etranjè nou yo pa ap vann bous pou 10 000 dola US, pou 30 000 dola US, pou 40 000 dola US, menm jan Bocchit Edmond. E Ayiti n ap ret tann nan, se Ayiti kote manman nou, papa nou, lè yo fin travay, y al ona, yo ba yo pansyon yo. Yo jwenn lajan k ap vin jwenn yo lakay yo pou yo fè ti granmoun yo bèl bèl. Menm jan a ti granmoun avantyè m te jwenn sou bèl Mercedes Benz an ki nan vye tan li, ki pral sou ale, li di avan l mouri li menm fò l woule dènye grenn nan. E sa, se Ayiti sa a m ap chèche, tonton. Men Ayiti sa k gen la a, m p ap ka renmen l, e sa k fè w m kanpe anfas nèg yo, paske m se fis pitit Akayè. Où que vous soyez. M tounen ak drapo m ke m te met nan près nan wikenn nan, m t al, m te voye l nan dray drapo m, e aprè m fin met drapo peyi m nan dray, e Ayiti m sot avè l jan nou wè l la depi lontan, m te prese l e maten an a 11 è m sot chèche drapo m nan près, e m mare tèt mwen, n ap wè l pi bèl ke jamè. Se yon plezi paske gen de nèg ki kalifye l de ti bandwòl, de ti twal. Paske nèg sa yo kot yo soti, lè w al gade w wè yo sot nan twen, kote ke m tande seksyon kominal lakay yo ki gen de bagay, m tande fondè bouden. Mwen m soti Fon Batis, la Akayè, Lè m soti la, m konn enpòtans drapo, paske se la l koud. M konnen ke si m ap batay, fò drapo m toujou nan tèt mwen, paske e li ki idantite m, e li k vès ki sou mwen an, e li k kòl ki nan kou m nan, e li k rad ki vlope kò m nan, ki fè m pa mache toutouni sou moun. Men gon seri de nèg ki pa konn enpòtans peyi, ki pa konn enpòtans drapo, e poutèt sa y ap vann nanm yo. Ann ale, medam, mesye. Mèsi avèk deja avèk Marc Lubin e tout moun ki sou Facebook yo. Anpil respè pou nou. 6892 moun sou Facebook toujou. 3000 deja sou YouTube. M salye nou mesye. Paske mesye dam, en, paske nou konnen cho sa se cho de la République li ye. Se cho ke kote ke met tout nèg ajenou nan peyi a. Tout nèg k ap fè peyi a mal. E tout nèg k ap fè peyi a byen. E zanmi John Colem Morvan yo, e zanmi BBJ Entènasyonal yo, e zanmi Ayiti Kòtouni. Fòk nou sonje se frè ak sè, Ayiti nou gen kòm manman. Tout nèg e tout nonm yo. Avan m ale sou ti jounalis swadizan Ayiti a, kite m fè on pwen sou kesyon polis peyi a. Gen yon polis nan peyi Dayiti ke nou ka nou ka rele tout polis polis, men sa Ayiti a nou pa ka rele l la police nationale d'Haïti. E avan m fè pwen an, fò m fò m fò m fè fò m fò m pale a moun ki pa konnen yo avan. Pase lè w nèg e bon, fò fò m fin fè pwen avan. E nou gen yon polis nan peyi Dayiti de 95 a nos jours, yo toujou ap di l pa pwofesyonèl, li pa pwofesyonèl. E polis sa a, m pa konn sou ki baz li te fòme. Men se polis o nivo de Karayib la ki gen plis vòlè ladan. Poutèt sa gen nèg ki fache avè m nan lapolis, men nèg ki serye yo, y ap toujou renmen m. Paske mwen m pa vrèman renmen lè e vòlè k renmen m nan. M plis renmen lè e moun serye ki renmen m anndan yon enstitisyon. E anndan polis sa a nou jwenn gon pakèt direktè jeneral ki pase nan tèt yo. Genyen ki te dilè de dwòg, genyen ki pase ki konwonpi, genyen ki pase s achte machin pou fanm, genyen ki pase k kite politik pran nanm yo, genyen ki pase la k kite politik mete pye sou kou yo, menm m ka menm bay egzanp de Rameau Normil ki kite e politik k ap dirije l la. Sa vle di nèg konwonpi, nèg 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 vagabon e politisyen ki nan phtk yo la. Men, ane sa a, se ane m konn polis la gen plis pwoblèm nan listwa polis peyi a. Nou vin jwenn yon polis kote ke ki vle gen sendika e batay pou mete sendika a sou pye te byen kòmanse. Men an rezon de filtrasyon, batay sendika a, pou mwen menm yo pèdi l. Yo pèdi l paske moun ki te alatèt li vin pa gen lejitimite tankou Yanick Joseph. Paske mwen menm se yon batay pou lapolis la te gen sendika l, se yon batay mwen menm tou m t ap mennen a distans etan m te non sèlman fè emisyon sou sa men m ap fòse otorite yo pou ke yo pèmèt sendika a pran nesans anndan polis nasyonal Dayiti. Men lè ke gen de moun tankou Yanick Joseph ki te nan tèt sendika a ki rete k ap di ke li te zanmi Jacques Quetant, l ap ret zanmi Jacques Quetant e li zanmi Jacques Quetant epi l ap toujou zanmi Jacques Quetant e pa gen pèsonn nan sendika a ki ka fè l pa zanmi Jacques Quetant, lè sa m vire do bay sendika a, m di yon moun swadizan ki gen ki gen kòmsi se pòt pawòl oubyen sa l te ye kòdonatè nan o nivo de yon sendika, m di depi w annafè ak nèg ki dilè dwòg, m pa nan m pa nan kesyon sendika ankò, kounye a se zafè politik k ap regle. Lè m al gade m wè menm Yanick sa a, maten midi swa l ap chita pale avèk yon pakèt vye politisyen malonèt nan peyi Dayiti, m gen prèv tout bagay, epi menm kote a, m mete bagay sa a kote, m di pa gen sendika k ap regle nan lapolis, sa se bagay pou vagabon al fè politik. La a, m pa nan aplodi bagay vagabondaj. Si se de moun ki t ap chèche, si se de moun ki t ap chèche mete yon sendika sou pye ki pou ede polis ki gen pitit yo k pa ka al lekòl, ki te ap batay pou polisye k pa ka peye kay yo, pou yo ka jwenn kay, si pou poli, kòmsi ki t ap batay pou ke polisye yo te jwenn tout avantaj sosyo yo. La m t ap kanpe dèyè l nèt paske mwen menm se avèk se avèk entansyon sa m panse yo te pati dè o depa. Men lè m vin gade m wè se moun k ap regle epi m menm kanpe fas. plas yo pou ti rezon zanmi, zanmi vye politisyen. E lè m al fè ankèt nou anplis, m vin jwenn nèg 509 fantom ap soti, kiyès ki ba yo, kiyès ki ba yo 25 mil dola pou al achte zam, m jwenn se Nenel Cassy. Aprè, m vin jwenn se pastè Marco ki te ba yon 3000 dola mete sou 25 mil, epi kibò yo t al achte zam, kibò y al achte minisyon. Non sèlman y achte yon gali, aprè y al achte minisyon nan mon nèg anndan dcpj ankò. Lè sa, m konnen mwen menm se ankèt m ap fè, m gen dosye. Lè m vin jwenn sa, m wè e bagay vagabondaj k ap regle, e pa batay serye k ap regle pou avantaj sosyo pou jwenn o nivo de lapolis la. M kanpe anfas. Mwen, lè m kanpe anfas sa, m pa di pèsonn pa fè afè yo non. Men m di e bagay vagabondaj ke m ba yo, m di yo men sa k gen pou rive, men sa k gen pou rive. Si yo pa met tèt ansanm, si yo pa fè eleksyon jeneral o nivo de lapolis la pou yo enstale yon sendika serye, pou yo met moun ki gen dimansyon, moun ki gen konpetans nan tèt li, yo kite moun ap moute nan radyo ap pale blo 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 blo, m di yo y ap chire. Paske m wè sa k sendika, mwen menm m travay isi, m wè ki sa k sendika, m wè sendika avèk patwona avèk sendika, m wè yo chita ansanm, yo pale ansanm, yo bay avantaj ki pou genyen yo. Epi nèg ki nan sendika yo, m wè yo travay pi di pase menm moun ki pa sendike yo. Lè m gade, m wè se yon seri de moun ki pa, polisye ki pa vle al travay, chita la k panse sendika se yon lòt polis li ye, k ap mande biwo friz pou yo rete, pou yo chak gen biwo yo. M di, e kòmsi e pa lapolis k ap fèt ankò, yo tou pa al travay, yo pa vle, yo pa al fonksyone, pou yo menm sendika se yon lòt polis li ye. Apre sa m tande pou sendika, fò w mete w anfas minis jistis, fò w mete w anfas chèf polis, fò w mete w anfas prezidan pou w ap fè politik. La m vin wè se bagay timoun k ap regle k pa menm gen dimansyon pou yo konprann sa k sendika a, menm yon fòmasyon sou zafè sendikal yo pa pran. Ebyen m di, enben bagay sa pa gen pyès kote l prale, mete l de kote. Bon! E lè ke m vin wè tout bagay sa yo, m vin mete kesyon sendika de kote. M pa menm pale de li ankò. Men sè dènye tan, m panse l de bòn gè, se yon polisye ap revandike pou l revandike. Paske lajan ameriken moute tèt nèg, ti mamit diri moute tèt nèg, nèg yo gen pitit, yo gen madanm, m panse l de bòn gè pou yo fè revandikasyon yo. Men èske yo dwe fè l nan fason dezòd, kite komisarya desann nan lari? Paske m konnen polisye plen mwayen pou manifeste. Met inifòm sou ou, rive nan komisarya w, depoze lèzam, pa met inifòm oubyen rive nan komisarya w, pa deplase, rete la sèlman, m gentan konnen ou gon jan w fè manifestasyon an de fason pwofesyonèl, ou bay anpil pwoblèm, anpil filaritòd a otorite yo. Sa m konn sa, Jean Carius. Men e pa sa m wè k ap fèt nan peyi Dayiti. Men otorite nan peyi Dayiti yo, yo pran plezi yo, depi yo sispèk polisye ki nan lapolis la pa gen pwa politik, sètadi k pa gen kowonpi nan politik la dèyè do yo, yo pran plezi yo pou blag konsa rele polisye yo enspeksyon jeneral. Sè dènye tan, m wè Hervé Julien, ki te nan Sid, e lè l te delege depatemantal, e m mande misye si l pa retrakte l nan apèl sa yo l ap fè polisye yo, depi polisye yo fè yon ti bout videyo l ap rele yo nan enspeksyon jeneral, l ap ba yo, l ap ba, l ap mezi ki bagay sa, fèmen polisye yo. Morvan John Colem voye di w Hervé Julien, si w pa fè yon kanpe sou bagay sa, m ap met dosye w deyò. Dosye w nan men m la l fèt deja, Hervé Julien. Kòm enspektè jeneral an chèf polis la, yon enkonpetan anplis ke w ye, e paske nou twò sousou. Paske nan lapolis la la, gen twòp vòlè nan lapolis la la, gen twòp nèg k ap fè sa k pa bon, nou pè rele yo o nivo enspeksyon jeneral an chèf, o nivo enspeksyon jeneral polis la. Kòm enspektè jeneral an chèf, sa se wòl ou, ou se polis dè polis. Ou se sendika dè sendika. E w la pou defann polisye yo lè yo an difikilte, lè yo nan difikilte, lè yo nan pwoblèm. E malerezman, nou kite se politik ki nan tèt nou. Depi polisye yo fon ti revandikasyon, se kòmsi se yon seri de bèt yo ye, jan nou vle yo viv pou yo viv, yo pa gen dwa pale. Bouch yo pa konn manje, se yon seri de wobo yo ye. Ebyen poukisa n pa pran wobo nou met zam nan men yo n fè travay? Gon jèn ki nan CIMO sè dènye tan la. Vandredi a kòmsa misye fè yon ti videyo, li alète ti mesye CIMO yo, lè yo mouri yo wè e yo k mouri pou tèt yo. Yon ti jèn ki soti nan 28 tièm pwomosyon. E dap lè m fin mennen ankèt mwen anndan CIMO yo di m ti jèn sa se nèg k ap desann blende pou l al batay a bandi. Wè, tèlman misye pa pè batay, tèlman se yon polisye konpetan, tèlman se yon polisye k dinamik, tèlman se yon polisye k vle ede lapolis, paske te rèv li pou l te polisye. Misye sòti nan cha blende, epi l ap pwogrese, l ap met bal sou bandi, l ap aranje l. Men tout teknik yo te moutre l anndan akademi taktik li deyò pou l manyen manm bandi. Epi ti nèg la fè yon videyo, petèt timoun tou gen dwa fè l fè videyo a. Hervé Julien an pèsòn rele jèn nan nan telefòn, mande l antre nan baz anndan enspeksyon jeneral jis pou yo ka pran zam ni, pou yo ka imilye l, pou yo ka mete l nan depo. Sa k enève m, Dimitri Herard, ki nan tèt ISGPN anndan Palè Nasyonal, yon jèn ki sòti ann Ekwatè, yon kriminèl notwa, pitit yon pwofesè anplis. Hein? Kèl gen ti sè l la la ki chantez la anndan Monreyal la la? Hein? Misye kareman plezi l. Non sèlman l pran plezi l, lè gen manifestasyon, kòm nèg ki nan tèt ISGPN sòti anndan Palè Nasyonal al tire manifestan nan tèt. Men misye pran plezi l anplis pou l ap fè yon seri de vye zak nan kapital la poutèt pou fè Jovenel Moïse plezi, pou fè Michel Martelly plezi. Kòm e Michel Martelly ki te mete l anndan an. E dayè nou konnen Dimitri Herard pa menm ka al Etazini Damerik, Lèzetazini Damerik bloke viza misye. Paske misye, yo rele l anndan gran lakou deja. Quand je parle de gran lakou, m pale de anbasad amerikèn. Misye pase plis ke 2 entèvyou anndan anbasad amerikèn deja sou zafè bato nèg Antwàn bagay nèg Akra yo alepòk sou Privè yo te jwenn anndan ki bò sa sou waf la anba. Yo bloke viza misye, misye pa ka moute Lèzetazini Damerik a lè aktyèl. E lè w ameriken bloke viza w, li pa bezwen konnen se paske w enplike jiskokou nan dwòg. Bann sousou anndan enspeksyon jeneral. Rele, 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 rele Dimitri Herard anndan enspeksyon jeneral. E le pire, sa k plis enève mwen, genyen Papouch, genyen Gwo Moyiz, genyen Kayetàn, nèg USP sa yo k ap tire moun nan tout la repiblik la pou palè nasyonal. E le chèf dè chèf, chèf gang ki genyen anndan palè nasyonal la, se Papouch. Se yon nèg, a menm avan Jovenel Moïse prezidan, misye rete pami sè pè, li rete l di, li di, li rete l di nèg yo konsa, byen l aktif li, yo evalye a 7 milyon de dola US. On polisye, medam, mesye. Dayè, se a men misye menm li te tiye Previlon, e m ba nou dosye l deja, Previlon nou konnen ki te nan USP menm kote a misye, epi ki t al poze kandida l pou depite nan lakou Dedin. M te ba nou dosye a deja, anndan 75 lan, misye asasinen Previlon. Menm Michel Martelly te fache lè epòk sa. Epi nèg la rete la nan figi nou, Hervé Julien konn sa. Bon dayè, lòt ki te enspektè jeneral an chèf la alepòk, e sa Grimaud ak te tiye madanm ni an, e m bliye non misye. E kenpòt moun ka ban mwen l la. Lè Godson Orélus te la, e misye ki te enspektè jeneral an chèf lapolis la. Èske w konprann? Misye te asasinen madanm ni pou yon kesyon de jalouzi. Èske w konprann? Misye konn ap rele gwo, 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 misye konn ap rele Papouch la nan telefòn. Kòm enspektè jeneral an chèf de lapolis, wi. Osi l ka, pou l tcheke jan pou l fè l pale a Michel Martelly. Èske w konprann? Sa vle di, yon grenn polisye ki se yon senp enspektè, ki pa anyen non. Men sèlman y ap fè djòb sal pou palè nasyonal, touye moun pou vagabon sa yo anndan palè, epi yo gen, e kòmsi se yo ki chèf dè chèf anndan polis la. Gen dèzòm ki dè senp polisye konsa, ki sot anba k rive la, men yo miltimilyonè. Jounen jodi a la, al gade Papouch la, konbyen kay li genyen nan la repiblik. Al, m bezwen moun di m si w ka kontwole kòb, si w ka kontwole kòb, oubyen w ka kontwole kay. Papouch la genyen kòm yon nèg ki nan la anndan USP. E n sonje tout nèg sa yo, avan Michel Martelly, la nan komisarya de Pòtoprens lan yo te atè a la. Michel Martelly moute, epi yo man, lè se alepòk Gédéon te nan komisarya a, yo mande Gédéon lèse pase, epi yo dèyè kò Michel Martelly fè kanpay avè l, epi aprè a Michel Martelly antre tout anndan palè nasyonal. Bon dayè tout se yo, lè yo fin antre yo, yo fè Gédéon vin direktè depatemantal de Lwès. Sa m ap di yo, m konnen yo! E pa de bagay m ap pale kwè ke m pa konnen non. M konn sa m ap di yo. Epi de sousou rete anndan enspeksyon jeneral polis la, yo pa janm rele vagabon sa yo. Yo pa janm rele yo non. Èske w konprann? Yo pa janm rele yo, k ap touye moun maten, midi, swa, k ap simen dèy, k ap kidnape moun nan larepiblik, yo pa janm rele yo epi dikou, men sa k ap pase nou la jounen jodi a. M ap, m ap, m ap, Enspeksyon jeneral, direksyon jeneral polis, si ke nou pa kite polisye yo an repo pou yo fonksyone, si ke nou pa bay, nou pa tounen yon veritab manman, papa pou polisye yo la, pou nou moute moral yo, pou yo fè fas ak bandi yo la, pou y ap travay, pou yo santi moral yo up, pou yo travay fas a bandi. N ap rele enspeksyon jeneral, n ap kenbe yo nan izolman. Menm jan ti jèn sa la, nou kenbe yo nan izolman la a. Hein? Epi nou fin touye batonye lòd de lòd dè zavoka mèt Monferrier, epi n ap bat se ti idmo yo pou n ap fè peye, pou n ap fè peye kòmsi pou y ap peye konsekans lan. Ap kenbe yo nan selil, fè fèmen yo, a o o wi, tèl bagay. E nou konnen byen, yo pa konn anyen nan sa k ap pase a. Se nou k chèf! Se nou ki òganize tout detay nou pou nou fè egzekisyon o somè sa a. Pou nou fann tèt batonye a. M ap vin sou dosye batonye a talè, paske gen plis detay ki tonbe. Salye tout 3700 moun YouTube yo. Salye 7700 moun Facebook yo. Anpil respè pou nou. BBJ International. Klere klere, star. Mwen mesaj mwen vin pote. Frè ak sè nou vin tonbe. Chak fwa yon pitit pèp la tonbe, se fanmi zanmi k nan dèy. Mak fanmi istwa nou ka tande. Jèn yo ap degrennen tankou fèy. Poukisa tout vyolans sa yo? Tout malveyans sa yo? Èske se avni sa? Jan de vi sa nou vle kite pou timoun yo? Tout nèg e tout nonm yo. Tou kout, ti koze ak lafanmi. Novanm 2020, se devlopman k pral antre lakay ou. Men tou kout, ti koze ak lafanmi. E n ap mande moun Facebook yo detanzantan, gen kèk ti bagay nou lage, yo lage l. Men ti koze sou lafanmi an, lage l pou nou. Paske m di nou sa, si se an aval n ap chèche rezoud sa n ta dwe rezoud an amon nan sosyete an, sosyete an se yon espès an vwa de disparisyon jan l prale a, se timoun yo pou nou repran. Timoun yo pou n pran an men. E kiyès ki gen misyon sa a? Se paran yo, se legliz la avèk lekòl. E nou ap batay pou wè kòman yo te ka retounen nan enstriksyon an, e enstriksyon sivik e moral, savoir vivre, e gen lekòl menm ki fè kou biblik pou timoun yo. Se trè trè enpòtan, paske si nou pa pran timoun yo an men, sèl espwa m wè k gen la, se ta kòmanse pran timoun yo an men, timoun yo, kòmanse prepare yo, wè si nan 25, 30, 40 an, ou na gen yon jenerasyon ki plizoumwen ke sa n gen la jodi a. Mwen, se misyon sa ke m pran, m mande nou, nou menm k ap, chak fwa gon bagay ki di k enpòtan, nou share li, gaye li, ben, ti koze ak lafanmi an, li enpòtan, ede m gaye l, ede m gaye l. E Facebook la mwen ap fè menm jan avèk Manno k di l kite Facebook nèt, m pa ka kite Facebook pou sa moun ap ekri sou Facebook. Chak moun gen dwa. Facebook lan yo pa mande w nivo detid, Facebook lan yo pa mande w sètifika bòn vi e mè. Si yo te mande bagay sa gen kèk moun ki pa t ap ka moute sou Facebook lan. Tankou Morvan nan 22 èm pwomosyon lapolis nasyonal l al vòlè yon telefòn, yo mete l deyò. Epi l ateri yon vye van lage l ki kote sa Kanada, kounye a l gentan jounalis sou entènèt, li di nenpòt sa l vle. Nenpòt sa l vle. Yon telefòn, yon bòs mason k ap fè yon travay nan akademi polis la wi. Morvan sot nan lakou l vòlè telefòn nan. Ebyen poukisa Morvan t ap nan 22 èm pwomosyon lapolis nasyonal? W al mande pou m pèdi tan ap reponn Morvan. Donk, ti koze ak lafanmi an. Bon, medam, mesye, menm mwen ki se Morvan John Colin, m oblije ri. M oblije ri. Sa nèg yo pa t ka konprann, yo pa t ka janm konprann yon jou, si ke yon emisyon politik o nivo de Facebook oubyen sou YouTube t ap rive sou yo konsa. Sa boulvèse la Repiblik e sa fè yo mal anpil mesye. Sa fè nèg yo pa santi yo alèz o nivo de kapital la. Paske ki metòd nèg yo te konn itilize, yo rete nan près tradisyonèl, tankou yon seri de radyo ki ret la nan lakou Pòtoprens depi w rive Leyogàn yo pa gen sinyal ankò. Men kounye a la, pandan m la nan Facebook la la, moun ki se kaka javal la, moun ki nan twen an, moun ki Fon Batis la, moun ki nan kwen k plis rekile a, li gen aksè aktyèlman la pou l ap gade m, pou l ap tande m. Sa fè nèg yo mal. Paske radyo tradisyonèl yo, se yon seri de radyo ki pa rive pi lwen ke Prentnè yo. Depi w rive Leyogàn oubyen w rive Akayè, yo kòmanse fè tchwen, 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 tchwen. Kounye a se lòt radyo andeyò yo ki kòmanse pran, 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 kòmanse pran pòs la. Ebyen, mèdam, mèsye, aprè ke n te fin dezabiye ti jounalis kowonpi sa nan peyi a, ebyen, misye te fache kou kong, daprè sa pwòch li yo di nou. Chèche. Sa vle di, nèg sa yo, e sa m ap pale w de jounalis ann Ayiti a, yo pa konn fè ankèt, yo pa konn kòman pou yo al fè ankèt si yo bezwen dosye pou yo vini ak dosye. Morvan John Colem te kite Andikap Entènasyonal kòm asistan jesyon a la sekirite, l t al fèmen nan lapolis ke l te enskri depi lè l te ANDC alepòk 2008. Epi dikou, rive anndan akademi de polis, aprè ke nou fin pase peryòd doryantasyon e nou nan sal, nou vin nan klas, n al lekòl e vin toujou ap antrene maten, midi, swa, n ap fè seremonyal, tou sa. E Morvan John Colem a été un gars rebelle, sètadi m te yon aspiran polisye kon ti jan rebèl tou, paske gen de bagay m wè enstriktè yo ap bat pou yo fann dan sant lan, m p ap ba w manti, se pa, e pa bagay pou yo ta ap moutre, e pa bagay polis, se bagay nèg nan lame. Men m te yon ti jan rebèl, men rebèl la e pa kòmsi m te derespekte nèg yo. E sa misye di de kesyon bòs, bòs ki te vin travay sou lakou a, e bagay serye misye ap pale. Men se sèl sa l pa di k serye, se vòlè telefòn nan. Antre anndan akademi de polis, apre yon 4 mwa, ou toujou la, lè w alèz, lè w ka sot, lè w sot deyò, w alèz, w ap jwenn moun ou pale, ou santi w alèz. Arive mwa desanm, ou kite lakay ou, pa janm gen nouvèl frè w, ou pa janm gen nouvèl sè w. E m te gen ti mennaj mwen Filadelfia, m pa janm gen nouvèl li. Èske w konprann? Vin gen yon travay anndan akademi de polis, ki se nèg y ap fè travay. Sa twouve ke tout nèg ap mande bòs telefòn yo aksè pou yo pale ak fanmi yo. Men pwoblèm ki genyen, nèg yo pa gen mwayen nan men yo pou yo achte kat. Gen ki bay nèg fè ti apèl konsa, konsa. Mwen menm menm ki se John Colem Morvan, ki pa t on nèg ki te like this like that, te toujou gen bon ti mwayen nan men m, m ka manje, m ka bwè, m ka fonksyone, e m gen mennaj lòt bò ki te prè pou fè nenpòtekwa. E 3 jou avan m al fèmen ki te vin Ayiti, ki vin wè m nòmalman. E ti bòs telefòn sa ki t ap plenyen ke l pa gen kat sou telefòn li, e pa t bòs mason misye te ye non. M di misye se yon bòs k ap kenbe fè pou bòs mason yo. E ki ti telefòn tèt gridap wi. Yon ti telefòn tèt gridap wi. Epi, m di misye, ban m non, e men non yon moun mwen genyen Lèzetazini Damerik, rele l di Morvan John Colem di pou bon, paske misye t ap plenyen l pa ka met pitit li lekòl. M di pokipe w, e li di m depi an oktòb pitit li pa al lekòl paske l pa gen mwayen. Menm ti bagay travay sa l vin fè la e kèk grenn jou yo rele l vin fè l. Sa vle di ti bòs la. M di misye pokipe w pitit ou deja al lekòl. Kòm m pa ka sot deyò m al labank pou m pran lajan pou t bay misye, m fè misye rele yon mennaj mwen genyen Lèzetazini Damerik ki fè misye kado anviwon 5000 dola ayisyen peye ane lekòl pitit misye pou li. E an menm tan tou, li bay misye 150 dola ameriken pou ban mwen kote m ye a. M di misye kenbe lajan w paske m pa gen aksè ak kòb. Sèlman m te fè misye ban m 1000 dola, e 1000 dola sa a m te vin nan sant la avè l, e m peye pou tout seksyon m nan nèt 30 dola, 30 dola, tout nèg ki nan seksyon 14 konnen konn sa m peye pou tout nèg mwen yo nèt ni medam mwen yo anndan, m peye pou yo 30 dola, 30 dola, 30 dola pou lè y ap woule, pou yo ka pran foto, pou yo ka al devlope foto, pou yo pa e timoun yo t antre, yo pa t kite yo antre ak kòb. Mwen m t antre a 1000 dola, yo te, nèg enstriktè yo te vòlè l. Èske w konprann? Ti bòs la pote 1000 dola ban mwen, nan 150 dola ameriken an, epi m di misye pran rès la, mete kat sou telefòn ou, pou chak ou vini pou w ka toujou ba nou pale. Se nan optik sa, 18, m bliye ki fèt ki te genyen, gen travo kominotè, epi Morvan John Colem avèk tout staff li, nèg seksyon 14, n ap travay, n ap netwaye lakou, n ap netwaye lakou, men n ap veye enstriktè an menm tan paske nou toujou ap fè ti apèl. E pa premye fwa, se toutan n ap fè apèl, ti bòs la depi l vini l remèt nou telefòn nan, nou menm nou pati, n al pale, pale, nou plizyè. Tout nèg mwen yo nèt konn sa. Epi, gon lè, gon travo kominotè, m bliye ki fèt ki te genyen, men pa gen kou. Men, n al nan travo kominotè. Nan travo kominotè a, kòm se mwen menm ki bòs la, kòm se mwen menm k achte kat met sou telefòn ti jèn nan k vin travay la, sa vle di e mwen k pou pale an dènye epi e mwen k pou pale plis tou. Tout nèg mwen yo, Ti James, John Joseph, Endyen, tout nèg mwen yo, nèg yo pa, yo tout fin pale a fanmi yo nèt, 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 epi yo tou al travay. Mwen kòm se mwen k mèt, e mwen k bòs la, sa vle di e mwen k met 4 minit sou telefòn, e mwen k pou pale plis, fò m rele frè m, apre sa fò m rele mennaj lòt bò. Epi mwen menm, m pran telefòn mwen m al nan ti kwen, m kache yon fò w kache yon kote. Sa ka rive, sa k rive, yo sone pou nèg al manje an aprèmidi al bwè labouyi. Mwen menm menm, mwen menm m pa tande son epi seksyon menm gentan de la gauche vers la droite, vers le vous, epi tout nèg nèt gentan mete yo an pozisyon, epi tout nèg e seksyon fòme. Nan kontwole, yo mande sèjan Danas fè dekont. Sèjan Danas tout nèg konnen l nan bim al mandel e li ki te sèjan m lè sa. Sèjan konpayi m alepòk kiyès li te m pa e Stanley ki te sèjan konpayi m li nan simo al mandel e frè m. Al mande Danas e frè m li nan bim m pa konn si l chanje kounye a ki bò l ye. Al mande nèg sa yo. A Lè enstriktè Emanyèl, Emanyèl menm m byen kontan pou li kounye a l ap bwè fredi Boston la paske Miguelit ki te direktè akademi an transfere l pou fanm. Sa vle di madichon Morvan John Colem dèyè tout. Manno ap ri la. Kounye la, lè yo lè yo di fòme seksyon an, yo enstriktè di de la goch vè la dwat, kontez-vous! Yo di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lè yo rive 63, yo pa ka jwenn 64 la. Mwen, m ret nan telefòn m ap pale, m pa konn si yo sone. Lè yo pa jwenn 64 la, yo met tout seksyon an sou pwen yo. E ni sèjan Danas tou sou pwen l. Mwen menm menm lè m rive m pa jwenn on grenn aspiran polisye sou lakou a, m ap kouri antre anndan m di konsa se soulye m mwen te bliye on kote tèl bagay. Nèg nouvèl la te gentan gaye, Morvan ap pale nan telefòn. Epi menm kote a, rive m rive kounye a Manno menm pa menm fè m fè bagay la menm paske nèg yo prepare on bagay pou mwen paske on de malchans pou mwen 2 jou davans m te gentan fè on frekan a enstriktè a ki te di m mete m an pozisyon a reflechi pou Ayiti pou m bwè on labouyi. M te di misye negatif. M di sa pa fòmasyon lapolis, sa se bagay fòmasyon militè. Ou pa kab di m mete m sou pwen m atè epi pou m ap bwè labouyi, m pa chen monchè. M di misye negatif, sa p ap ka fèt. Epi gwo bri te fèt e m te sèmante, m te di misye m p ap fè l. E misye fè m woule, m woule. Nòmalman m woule men m pa t vle manje atè a. Sa e negatif, sa m pa t panse Morvan John Colem te ka ap mete la atè sou pwen epi pou l ap manje an menm tan. Sa a m pa t kwè l nan fòmasyon an, m te di misye negatif. E nèg yo te make m pou sa. E Manno a menm te make m pou sa. E poutèt sa, lè m pale nan telefòn nan, epi dayè tou tout nèg t ap pale nan telefòn, nou te anviwon 25 nèg. Men yo te bezwen trase yon egzanp anndan sant lan pou nèg k ap pale nan telefòn yo. Malchans pou mwen l tonbe sou mwen, bòn chans pou mwen tou l tonbe sou mwen. Men jounen jodi a si m pa t fè sa m te ka la. Ti kokorat ki yon pakèt ti vòlè, aktyèlman la gen yon pakèt ti vòlè nan lapolis la yo ta pral rayi m. Pou jan m ta pral vire yo ta pral wè m sot anndan sant, men machin m ap woule, men bèl kostim m ap mete, men bèl bagay m ap vin travay. Yo ta pral nan vin rayi m pou yo panse ke e menm fanmi m ye avè yo. E sa k ta pral fèt? Men Bondye retire m. Men e pa mwen menm non, e pa mwen menm non ki te retire tèt mwen, Bondye. Epi dikou, E dikou, nèg yo, m di misye se sandal m, se bagay tenis mwen, m pa, m t al pran bagay, m bay nèg yo pawòl, nèg yo pa menm pran pawòl la menm. Yo fè konplo yo, epi yo jwenn lòt nèg. M te toujou ap fawouche yon seri de polisye tou. M toujou ap retire nèg andeyò paske e Preval ki te mete yo, nèg yo pa t pase egzamen yo vre. Yon seri de nèg ki sot Mamlad, yon seri de nèg ki sot lwen andeyò ki vini, e nèg depite, senatè ki te mete yo. Mwen m te toujou ap fawouche yo baz nèg andeyò, mwen m fòme nèg baz nèg Pòtoprens. Mwen nèg andeyò yo te santi yo vekse tou. Yo santi yo te toujou ap pot plent bay bòs yo, ki vin fè ke e bagay la sòti lwen pou yo fè sa yo fè a jiskaske pou m sòti pa e pale nan telefòn m pa ta ka chita met on nèg deyò konsa konsa. Men etandone gon seri de nèg anndan ki te ki pa t nan menm pwosesis la avè nou, nèg yo pa t fè psikoloji, nèg yo pa t fè egzamen, nèg yo pa t fè anyen, epi bòs politik andeyò yo, nèg andeyò depite senatè yo mete yo anndan sant, nèg Preval yo al dèyè yon pakèt nèg ki zanmi n Mamlad, y mete yo nan sant la. Mwen m toujou ap fawouche yo. Toujou ap rele yo baz, fè baz nèg nan mòn parèy nou, fè baz nèg nan deyò nou, mwen kite m nan nèg Pòtoprens, a nèg ki te fè sant avè m yo, m pran nèg Oli John yo, m pran nèg endyen yo, m pran nèg Job yo, m pran yon pakèt nèg, nèg seksyon m yo, Faneli yo ki t avè m, m pran yo, m fèmen baz mwen. Èske w konprann? Nèg sa yo menm te fache kou kong, epoutan, y ap pot, yo menm tou y ap pale nan telefòn, lè y ap pale nèg sa y ap pale nan telefòn, e biwo y ale wi, y al nan biwo kot enstriktè, y al rele moun yo nan telefòn wi, paske se depite k mete yo, se senatè k mete yo, san fòmasyon. Epi mwen m toujou ap fawouche yo, kounye a y al pale Morvan, y al di e Morvan k ap pale nan telefòn maten midi swa. Epi nèg yo fè konplo, on lè m sot fè egzamen, epi on vandredi swa, Miguelite rele tout tout batayon an sou esplanad la, men Loulou la, Loulou Ottawa la aktyèlman la, l ka rele nan show a, l di sa l vle la. Èske w konprann? Loulou ki te chèf batayon an alepòk, e Louvensky ki te nan BLTS, epi misye, Louvensky, towo k rele Miguelit la, gwo kowonpi entènasyonal, ki menm nèg sa w wè k mete m deyò k rele Miguelit la. Li fè pitit li gradye nan yon jou. Se konsa sa k Ayiti a. Nèg la mete w deyò, epi l gon pitit li k pa janm pran fòmasyon yon jou, epi jou y ap gradye pwomosyon, epi l fè pitit li a vini, epi l met varez sou li, epi l gradye l. E konsa, epi l tou voye l Chili tou wi, pitit la sot enspektè. Èske w konprann? San l pa pran fòmasyon akademi yon jou. Sèlman met varez sou li yon grenn jou. E konsa l ye! Epi ou menm ki vini ou pran fòmasyon an, lefètke w se yon nèg ki gen karaktè, ou pa pran nenpòt bagay nan men enstriktè, yo fè konplo plis lòt ti kokorat ki sot nan mòn nan deyò, epi yo pran konplo, yo mete w, yo mete w deyò. Men yo mete w deyò, se te pou yn bòn koz. Vwala yon jou dri Morvan John Colem. Epi, yon vandredi yo rele, ou wè yo rele sou esplanad la, yo di, misye pale, l pale, l pale, l di, èske se yon nèg pale nan telefòn nou mete w deyò bò isi a, èske nou mal mete w? Batayon, ou konnen batayon, l pa ka di non, l pa ka, depi nèg la pale, chèf yo di wi. Jou sa a, tout batayon an ap kriye, esepte nèg ki te pa t vle wè Morvan John Colem, nèg andeyò yo. Èske w konprann? Tout batayon, tout medam yo dlo nan zye, e yo di m, e premyè fwa yon nèg sot anndan akademi, moun kriye konsa. Paske Morvan John Colem nan te fè non l, non sèlman l pa t restavèk, epi tou l te konn sèvi ak moun byen, moun ki moun yo. Moun ki te fè efò pou yo anndan akademi yo. E pa t nèg ki te senatè bò lakay yo, te konn touye moun pou yo, yo te konn tchwe moun pou yo, yo voye anndan akademi, m te konn ap fawouche yo. Mwen m pa t ko konn politik nan nivo sa a, si l te sal konsa tou. E sa k fè gon lòt konpòtman m pa t genyen. Men m te toujou ap blaze yo, nèg nan mòn nou ye. Ou wè kounye a m ap denonse yo, paske depite senatè yo, se yon seri de bon seri de vòlè ki akwentans avèk Preval, fè Preval foure yo anndan akademi pou yo. Yo la nan 22 èm pwomosyon jiskaprezan. Pa etone w pou wè se youn ki di Bob se yo wi Morvan te vòlè telefòn anndan sant. Men tonton m pa t vòlè telefòn, ou wè sa, ou konprann sa m di w la la. Ti bòs sa e mwen k met pitit li. Malgre m anndan sant, m voye pitit li lekòl tonton. Pa pèsòn entèpoze. Ale di mennaj mwen ba l lajan peye tout lekòl la pou li nèt, epi m toujou bay misye kòb pou l met kat nan telefòn. Sètadi Morvan John Colem tou soti anndan akademi an vandredi! An lendi, l achte on machin 3700 dola ameriken tonton. Fò w aprann sa, on ti Toyota Tercel 2 pòt pou m fè jèn jan m o nivo de Dèlma 19. Tout nèg sonje sa. M vini an vandredi, an lendi, tonton, m achte on machin 3700 dola US an 2011, tonton. La, tonton, sa a, e pa tout nèg ki ka fè sa. Ou tande sa m di w? E pa tout nèg ki ka fè sa. Tout nèg Dèlma 19 ka di w sa. Dayè ti machin mwen te tèlman bèl, m achte l nan men Gaby, on nèg ki te mekanisyen o nivo de Nasyon Zini la sou wout ayewopò a. Bon m pa menm kwè li pa t menm chèf mekanik. Tout nèg Dèlma konn ti machin sa byen fre. Epi tonton, ou pran kou. Ale di Morvan John Colem m pa t ap janm al vòlè ti telefòn on nèg ti pengpeng, on ti bòs, on ti bòs k ap vin travay a bòs k ap fè mason. Ki telefòn moun sa yo ka genyen? 1000 goud. Ou tonbe lèd tonton lè wap fè sa yo wè ou pa gen dosye pou John Colem Morvan. Suivez Haïti Kantouni sur la radio BBJ International. Men se pa li sèlman k fè sa non, gon pakèt nèg ki ni nan palè tout kote, yal dcpj pou yo jwenn dosye Morvan John Colem. Yo pa jwenn anyen. Yale nan garaj Bòs Dòl la bò lakay la, yal mande enfòmasyon, yo jwenn bon ripòt de mwen tèt yo cho. Misye di ke gon seri de nèg se fòmasyon e Facebook ki ta fè yo vin sou moun, yo pa yo pa yo pa t le ki bagay sa sètifika de bòn vi MS. Bob se fò m moutre w kiyès ki Morvan John Colem paske ou pa m pral bay dosye w la, m swete ke w pran swen w pou w gade, pou w analize. Paske nou menm, se pa moun ki fè anyen pou nou. Sa a Bob se, men sètifika de bòn vi MS. Sinon m pa t ap ka gen papye isi nan lakou Monreyal. Gade sa byen, sa se dcpj. Èske w konprann? Se dcpj ki bay sa a jèn nan. Sinon imigrasyon pa t ap asepte m isi. Le Bureau de renseignement judiciaire, BRJ, de la Direction centrale de la police judiciaire certifie que monsieur Morvan John Colin, né à Arcahaie, 1er mars 83, nationalité haïtienne identifiée nationalement au numéro 008 652 tan, n'est pas, jusqu'à date, enregistré au fichier central de la Direction centrale de la police judiciaire. En foi de quoi, ce certificat lui est délivré pour servir et valoir ce que de droit. Formule digitale 25 sur 3 II 200. Epi, Jonas Esaïe, inspecteur principal, responsable de l'identité judiciaire, Leconte Frédéric, qui a. Aktyèlman la, misye se chèf DCPJ, men lè sa misye te komisè divizyonè, responsab di BRJ. Epi Rameau Normil, direktè santral de la polis jidisyè. Li apwouve pa Rameau Normil, direktè de la polis jidisyè. Lè sa misye te nan DCPJ, tonton. Men ni. Fò w gade sa. Met sa la pou ou, tonton. Men gade sa kounya. Ale di nan sètifika de bòn vi e mès ou site a. Ou ap toujou jwenn nou sou rezo sosyo, nou ka kenpòt kote, kote ki gen sitwayen onèt. Conseil supérieur du pouvoir judiciaire certifié de bonne vie et de mœurs. Par la présente, le juge de paix de commune certifie et atteste que le citoyen Morvan John Colem de nationalité haïtienne, né à Arcahaie, 83, identifié au numéro NIF Oussine, tata, demeurant et domicilié Delmas 19, rue Pierre Ancel, impasse Gérard, numéro 51, depuis 18 ans. Tande, tonton, depuis 18 ans, est de bonne vie et mœurs. Men ni, tonton. Conseil supérieur pouvoir judiciaire. Sa ou tonbe ladan, tonton. Kounya ou di ke gon seri de nèg ou pa konn kot yo tonbe. Men ti kè m. Sa, yo toujou la. Paske m konn kote m soti, m pa menm jan ak yon seri de nèg. Men tikè m lè pou m te sot Ayiti. Ou konprann? M achte tikè m, 732 dola 09. Kounya la fò m vin pou ou toujou. Pou l te gen viza tonton, swiv sa, se John John L. Armstrong Morvan. To whom it may concern. Toronto, May 4th, 2014. Sa vle di lèt denvitasyon tonton. Sa vle di se gran frè. John L. Armstrong Morvan make oath and swear as follows, I write this letter to invite my brother John Colem Morvan, passport number ta, to visit me and my family in Toronto, Canada from 4th to the 15th. Epi l di August 14. This invitation with his summer vacation. I would be very delighted in my brother could come to spend some times with me, my wife and my children after so many years of leaving Haiti. I promise under oath to provide him with food, shelter, transportation, and all medical needs that may occur during his stay in Canada. He is John Colem Morvan, address 51 Impasse J. Gérard Pierre Anselme. Se konsa, tonton, se frè m ki te voye lèt denvitasyon pou mwen. E fò te gon pwa pou yo te ba w viza nan lakou peyi Dayiti. Kounye a sa fini la. Bob se, ou di Morvan John Colem gon seri de nèg yo pa al lekòl. Sa se relve de nòt Morvan John Colem reto. M oblije vin ak tout pou ou pou pran leson tonton. Ou wè la, m te fè 1000, m te fè 760 pwen sou 1200. Sa vle di pa t yon elèv ki te kreten. Men filo. 1181 pwen sou 1700. Sa vle di w yon elèv filo ki pa t kreten. 1781 pwen, 1181 pwen sou 1700. Sa vle di w te yon elèv filo k pa t kreten, tonton. Fò w byen gade. Sa vle di k pa t menm jan avè w. Fò w gade toujou. Men, retou. Men, sa se filo, 2004. John Colem Morvan, men yo la. Legalize pa ministè afè etranjè. Men, retou. Men yo la, tonton. Legalize pa ministè afè etranjè. Men kote m fè ekivalans yo isit o Kebèk. Li. Fò w vin la pou fè ekivalans yo pou ministè edikasyon isi di ke ou legal isit. Èske w konprann? Lè w fè reto filo a, yo di w ke, men ni, yo di w ke repère scolaire québécois, diplôme d'études secondaires DES et une année d'études collégiales et pré-universitaires réussies. Domaine de formation générale. Men, e sa l ye tonton pou gade. E Bob se, fò m tou di w sa toujou, men. Sa e twazyèm ane m anndan ANDC. Gade sa byen. W ap wè tout nòt yo se AB, ABC, ABC. Sa vle di elèv la pa t, etidyan an pa t kreten, tonton men. La w ap gade byen, gade byen pou w wè. W ap wè yo pa t kreten. Men, Gon seri de kou la w ap tande, ou pa t janm on jou nan vi w te fè kou sa yo paske se ti bout jounalis ou ye sèlman. Ou pa gen pwomosyon menm. Pa gon nèg ki ka di l te nan dwa avè w. On jou. Relasyon entènasyonal 2, ou pa t fè bagay sa yo. Dwa diplomatik e konsilè, ou pa t fè kou sa yo. Dwa entènasyonal penal, ou pa t fè yo, Bob C. Teknik de negosyasyon, ou pa t fè yo. Pwosesis desizyonèl an diplomasi, ou pa t fè yo. Istwa diplomatik Dayiti, ou pa t fè yo. Dwa konstitisyonèl, ou pa t fè yo. Mond kontanporen, ou pa t fè yo. Dwa komèsyal e dèzafè, ou pa t fè kou sa yo, Bob C. Enstitisyon politik etranjè, ou pa t fè yo. Jewografi politik e jewopolitik ou pa t fè yo. Lè w wè m ap bay politik, listwa politik amerikèn, ou wè m ap analize politik amerikèn, e pa konsa m rete m ap fè yo de tèt konsa. Se yon kote w te ye yo t aprann yo. Enstitisyon e relasyon ekonomik entènasyonal anglè, ou pa t menm konn kou sa yo menm, Bob C. Men yo la a. Men, aprann yo. Legalize pa ministè afè etranjè. Men. Gade yo la. Fò w byen gade yo. Paske lè w te nan ti lekòl devan Karayib FM nan, ou t aprann 3 mwa jounalis la aprè yo ba w prezante jounal la, w panse e menm nivo. W janm wè m ap prezante jounal? Men bilten m tonton. Tout sa yo relve de nòt mwen. Men yo tonton, anndan ANDC men. Gade èske w wè e menm bagay avè w. Anbasadè Bonhomme, men ki malerezman k mouri nan peyi Dayiti. Men, gade relve de nòt yo pou w ta wè si se pa ABC. Gade pou w wè. Gade nòt yo pou w wè. Men. Fò w gade yo pou w wè. Ou konprann? M oblije gade yo, Bob C. Fò w gade yo, m oblije mete yo devan je w la, m oblije gade yo, Bob C. Ay, men w anba, men je w ap gade. Fò w gade yo. Èske w konprann? Gade yo, tonton! Men, m oblije vin avè yo, pa bagay m renmen fè, men m oblije avè yo. Men sètifika Morvan John Colem, Leadership et Protocole. Men, gade la a. Sa yo lè Grand Orient vin fè fòmasyon pou nou anndan. Men, seminè sa yo, fò w pran yo, Bob C. Sou, men ni, Bob C. Pran sa yo toujou. La diplomatie des affaires. Men, tout sa yo se seminè ou pou swiv. Menm si w etidyan, ou oblije al pran yo. Men, legalize pa ministè afè etranjè, Bob. Men, Bob, ou oblije chita pou pran yo, tonton. Men, le métier d'hôtelier et d'agent de promotion touristique. Men, gade pou pran yo, Bob C. Men, se pa chita. Sa yo pa anpil tan. Se sèlman 5 jou chita w pran yo. Men, 5 jou sa yo ye sèlman, w ap pran yo. Epi y ap legalize yo pou ou tonton. Men sa yo pa anyen. Pandan w se chita ap bwè kleren w ap vyole pitit moun, ou t ap gen chans pou w al pran sa yo. Men, le droit diplomatique et consulaire. Men, tout sa yo se seminè yo ye. Èske w wè? Men yo, men yo tonton. Men, fò w aprann pran yo jèn nan men yo. Y ap itil ou te jèn nan. Lè w wè moun ap pale de diplomasi, ou pa konprann anyen ou menm, se jounalis ti komik w ap fè. Fè ti jounalis ti komik ou. Pa pale de moun. Men seminè sou sekretarya diplomatik. Men, pran sa la a, Bob C. Al mande madanm Rony Celestin k konsil nan Monreyal. Al mande l kibò l pran, janm pran kou nan kou sa yo. Al mande l kibò l te swiv yon seminè menm. Al mande l. Ti Bob C. Mande l kibò l te maketing e relasyon piblik men. Hein Bob, men. Pran, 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 pran sa. Men tès TFI nou. Pou pase tès fransè entènasyonal ou isit. Men. 375 pwen pou tès pou konpreyansyon oral. Konpreyansyon ekrit, 285. Men. On nèg tankou Bob se w t ap ka vini si w t ap ka pase tès fransè isi, tès fransè entènasyonal wi. A kisa w t ap, ou tande byen? Ou pale byen? E jounalis ti komik ou ye, ou kwè w ka pase tès fransè entènasyonal isi nan lakou Monreyal, nan lakou Kanada? Menm Lafrans male yo pa ka pase m ni non, yo di w ke m pase l entènasyonal, kèlkeswa peyi frankofòn nan. Sa vle di pa ran sa moun ti Bob se lò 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 m oblije vin dezapwouve w paske lò w moun ou pa konn moun. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtouni sur la radio BBJ Internationale. Toujou ap di avoka w ye m bezwen pou di ki nan ki bawo w ye m bezwen pou di yon nèg nan ki bò w te pase nan ki lekòl de dwa w te pase. Aprè ti lekòl ki te anfas Karayib FM ou t aprann jounalis pou 3 mwa? M bezwen konnen. Èske ou janm ou janm yon gwo dosye lajenès tande Bob C ap agimante oubyen l ap analize, l ap fè deba sou li? Ou pa menm parèt yon nèg ki gon kilti inivèsitè. Sètadi ke ou pa janm ap analize, ou pa janm ap fè deba. Sa vle di, o nivo inivèsitè, yon nèg gentan konn espas sa se yon espas de refleksyon, danaliz e de deba. Nou pa janm wè w ka fè bagay sa yo. Menm de ti mesye k ap byen prezante yon jounal ki rele Guerrier avèk yon lòt jèn ki rele Pierre Renel René. Dikou, ou anèke vini, ou kraze emisyon an nan men nèg yo. Se ou jis vini w ap fè divèsyon pou phtk, ou kraze emisyon an nan men de jèn pwofesyonèl. Ke ou menm, se fè bwi, blablabla, vin fè jounalisti komik, vin fè moun ri. Poukisa w pa al tcheke Jesifra avèk lòt nonm nan ki rele Tonton Bicha? Poukisa w pa al jwenn yo fè jounal avèk yo? Tout moun a ri pi byen, w ap fè plis kòb tou. Kounye a m pral dezapwouve w tonton. Salye tout 8800 moun ki sou Facebook, 8888 moun sou Facebook, e nou salye 4500 moun ki sou YouTube yo, anpil respè pou nou. Bob C ou pral pran bagay nan men w. Se fòk nou fè sa yo pou nou dezabiye nèg ki nan mikwo sa yo, epi k ap fè divèsyon. E on nouveau bâtonnier de l'ordre ki tonbe, de l'ordre des avocats ki tonbe nan kapital on peyi, bagay ki t ap tou, ki ta sipoze tou soulve tout moun nèt pou ranvèse rejim kowonpi, hein, rejim malad sa k gen la, rejim moun fou sa k gen la, rejim kriminèl sa k mete on seri de bandi nan tout kapital peyi a pou touye moun, epi yo fè apèl avèk yon machan de mikwo pou vin fè divèsyon. On nèg ki sèlman kwè nan pye bwa, sèlman, e pa pye bwa non, nan kwè nan machin, On nèg sèlman ki kwè nan vye kay, yon seri de kay ki moute nan twen wot 17 wotè, ou ye nan sa ou l kwè. On depòte. Lè n ale n al pale avè w tonton. Misye fè pòz moralis li. Misye fè pòz se li k pli konn bay konsèy nan larepiblik. Men misye se yon sa yo rele yon imoral. Misye tou se yon vyolè, m pa di volè, men se yon vyolè, menm si ke l se vòl, li fè vòl tou. Pase misye pran yon seri de diri nan men Ogé Beauvoir, o nivo de Food for Depot, epi l pran nan o nivo de Food for Depot la, li al bay, al di ke se pou moun twen pou l ka fè moun yo kado nan plen moman bagay siklòn, tout de bagay difisil wi. Epi l ale, l al vann yo a 350 dola ayisyen. Nou gen voice yo la, nou gen videyo la. M p ap gen tan pou m pase yo paske lè a ap avanse sou mwen, fò m al sou Monferrier Dorval. Bob se sa, se yon ti vagabon nan la repiblik. Tande dosye misye. Misye se yon nèg ki te la nan lekòl Anténor Firmin, e gen anpil moun ki gen dout, yo pa janm konn kilè l te fè filo, gen anpil moun ki di l pa fini. E moun ki plis pwòch li yo konnen l pa fini. Misye te marye avèk yon dam ki rele Marie, men nou mete, nou p ap bay tout non an, Marie Junior, aktyèlman la, ki nan lakou Lèzetazini Damerik, ki gen bon mari l kounya. Men, lè epòk sa, mari sa a potko genyen 18 an. E paran mari a ki te rale zam nan tèt misye, ki te ba l gwo presyon kòmkwa y ap manje l, ki fè ke misye te oblije marye. Men ti dam nan potko gen 18 an. E paran yo ki te oblije siyen, yo bay misye yon leson. Avèk dam sa a, misye fè yon pitit ki rele Rose Berline Céliné. Malerezman pou Rose Berline Céliné, lè tranbleman de tè la, li pèdi lavi l nan peyi Dayiti nan tranbleman de tè. Misye ale l repran yon lòt dam ki rele Marie Florette Barreau. Marie Florette Barreau fè yon pitit ak misye, pitit sa fèt le 10 out 2004, pitit sa rele Rouben Céliné. Misye pa janm okipe pitit la. Yo pot non li, men l pa okipe. Aprè, twazyèmman, misye pran, misye vini, li pran yon pitit yon mesye ki nan edikasyon nan peyi Dayiti, m p ap site non l la, men Pè Moris. Li ansent demwazèl moun yo. E pè Mo, misye joure Pè Moris. Lè yo mande misye maryaj, misye joure pè a, li di vye mo sal. E avèk pitit fi Pè Moris la, misye fè 2 pitit. Misye fè Robert Celine Junior, ke nou konn tande misye nan jounal l ap site non misye, men misye pa konn kot timoun yo ye on jou. Epi, nan menm jou, nan menm, misye fè pitit sa le 28 septanm 2005. E avèk yon lòt dam ankò ki rele Joanne Baptiste, nan menm ane a, Nan oktòb 2005, misye fè Rosvel Celine, sètadi ke yon vagabon ki pran pitit Pè Moris la, li ansent li, li fè pitit sa ki rele Robert Junior Celine 28 septanm 2005, An menm tan tou, on mwa aprè, swa 30 oktòb 2005, li fè on pitit ankò avèk yon dam ki rele Joanne Baptiste. Sa vle di misye gen 2 pitit ki fèt nan 2 mwa. 2 fi diferan. Sa vle di, gade on imoral. E misye pa okipe pyès timoun yo kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. E poutèt sa w wè l toujou ap mete on pakèt vye kay, vye machin, epi l ap voye pwen, e sou medam yo l ap voye pwen pou medam yo ka di afè l bon kounye a pito si yo te konnen pito yo te ret avè l. Se sa e sa k fè w wè l toujou ap poste yo sou rezo sosyo yo. E pwen l ap voye. Sa se ankèt, n ap fè ankèt, n ap batay. E li gen yon lòt ti pitit, li fèt a menm dam sa ki pitit pè Moris la, ki rele Melissa. Men bon non ti pitit la, se Rose Berdine Celine. Se pa pou 100 rezon nou wè misye sot fè kadejak sou Melissa, paske non Melissa se yon non l renmen tout bon vre. Sa vle di, ti pitit la rele Rose Berdine Celine, misye ba l ti non ki rele Melissa. Ti pitit la, se yon ti pitit ki fèt le 4 janvye 2009. Fò m di w ke 2 pitit sa yo m ap pale nou la, avèk dam sa, pitit pè Moris la, aktyèlman la, youn gen 14 an, youn gen 14 an, lòt la m kwè l anviwon 9 an yo la aktyèlman la l genyen. Aprè, medam, mesye, misye al fè yon lòt ti pitit ki rele Roberdini Celine an janvye 2010 avèk yon dam ki rele Milande Désulmé. Tout pitit sa yo m ap pale nou la, misye pa ba yo on mèrd. Avèk da, moun li te plis pè, se pè Moris. Paske se plis a dam sa li te fè on rete, on bèl dam ki genyen nan larepiblik. E misye te pran plezi l alepòk kòm ti visye, misye chèche chak timoun yo l ba yo menm 3, 4, 5 parenn. E dam nan pa janm konn kot parenn yo soti. Premye parenn misye bay Robert Celine Junior, li ba l Gesner Bellefleur, ki se ki te responsab, ki se frè mesye ki te responsab radyo Mozayik la. Aprè sa misye bay menm ti Junior Celine sa a, yon parenn ki rele Jij Dimanche. Jij Dimanche lè m t Ayiti m te konn misye. Aprè, misye ofri Mario Andresol, pitit la Mario Andresol deziste kòm parenn. Mario Andresol deziste. Misye bay Jean Claude, mèt Concorde Hotel nan Taba a, parenn pitit ankò. E la, misye se sa l fè. M pa pral ba nou dosye toujou, medam, mesye. Lè w atake Morvan tonton m fè rabè pou ou avantyè, ou vin ou fè gwo erè w vin atake Morvan. Misye lè dam nan pa la, pitit pè Moris la, li arive pran fi l al fè kouche anndan kay moun yo. Gon lè sèvant ki rele Christiane, gon sèvant ki te rele Christiane, on jou sèvant lan tann madanm nan sot travay, li di madanm nan l pap travay avè l ankò si madanm nan ta gen ret nan kay pou kont li madanm nan rele l, madanm nan fè apèl avè l, l ap vin travay pou madanm nan. Men l pap travay pou madanm nan toutotan Robert Celine la. Nou pa konn si se dèyè dam nan l touche, nou pa konn kisa, si e pwomès li fè l, nou pa konn si e menas de mò l fè l, nou pa konnen. Men fò m di nou se yon nèg tou k al dcpj deja nan kesyon menas de mò a sou madanm ni. Y al dcpj, yo retranche sa dcpj. Kòm se yon nèg ki gen ora nan kapital la k konn moun, yo jere sa dcpj. Si misye pa ta gen dosye kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. W ap wè se yon nèg ki pa gon kilti, jan m t ap di l, inivèsitè la, paske lè w nan inivèsite, yo fè w travay an gwoup, yo fè w travay ak moun, w abitye travay ak moun, w ap wè misye nan Karayib FM, li rale zam sou Kesnòl Lamou pou l te touye Kesnòl Lamou. Se yo lanmò. Li pa konn, li pa konn, li pa konn viv a moun, li pa ka viv kote moun ye. Jan w wè m a moun mwen yo la, m ap byen fonksyone, m ap byen viv la. Li pa, misye pa gen kilti sa lakay li. Sa vle di, relasyon moun ak moun ak misye, misye se yon nèg ki ka fè relasyon moun ak bèt. Se yon nèg ki ka gade chen, ki ka gade chat, ki ka gade kochon lakay li, men jamè viv ak moun kòmsi moun ak moun. Relasyon moun ak moun, relasyon zimèn, misye, kou sa a pa egziste pou misye. E m di nou, se yon nèg anfas Karayib la, li te nan yon ti kou 3 mwa. Epi l vin la, l ap fè bwi. Ou konn nèg sa yo ki te pase nan lise Anténor Firmin sa yo, vye bagay pyès klasik, Hugo, yo wè vye bagay literati, se bagay yo renmen, epi lè y ap pale blablabla, ou menm w ap panse se yon moun ki fòme yo ye, anyen yo pa konnen. Dayè, w ap wè nèg la pa gon kilti vrèman, de yon nèg ki pase nan inivèsite, menm jounal, menm jounal l ap prezante a 3 nèg, li pran jounal la pou li, l ap fè ti komik. Li pa bay nèg yo tan pou yo prezante jounal la, pou yo pale nan jounal la. Misye, medam, mesye, misye genyen 3 frè ke mwen menm m arive jwenn nan ankèt m ap mennen avèk nou, medam, mesye. M salye 9000 moun ki sou Facebook yo e 4000 moun ki sou YouTube yo. Misye gen frè l ki te polisye ki rele Esnevil Celine. Misye gen lòt 2 frè, 2 bon bagay. 2 bon bagay sa yo, youn rele Dieusibon Celine, lòt la rele Samuel Celine. Se 2 vagabon ki genyen nan fanmi an. Se Esnevil Celine ki te polisye a. Se Dieusibon. Bon, de bon nèg ki gen nan fanmi an, se Jesibon Celine e Samuel Celine. Nèg sa yo se de jounalis yo ye tou. M pa menm kwè youn pa nan radyo nasyonal jiska dat. Estevel Celine a, medam, mesye, se te yon polisye anndan lapolis nasyonal Dayiti. Yo ta pral arete misye, se yon patwouy, kote ke y ap fè yon checkpoint, yo vin jwenn machin misye avèk yon mò anndan l. Estevel Celine. Yo arete misye, yo mete misye o nivo de prizon Kwadèboukè, medam, mesye, misye ta pral sove nan an mwa de janvye, nan lè ke Brandt ta pral jwenn chans li nan prizon an, lè nèg PHTK yo te chwazi libere nèg yo nan prizon an. Pòtoprens, 11 out 2014, anviwon 300 prizonye, dont des criminels sur un nombre de 899 détenus, se sont évacués le dimanche 10 août 2014 de la prison civile de la municipalité de Croix-des-Bouquets, et au nord-est de Port-au-Prince, indique le directeur général de la police à l'époque, Godson Aurélus, mesdames, messieurs. Parmi ces évadés figurent des bandits dangereux, dont Clifford Brandt. E frè Céliné a te pami bandi danjere sa yo, medam, mesye. Misye pa nan lapolis, men lè Privè moute la, kòm misye te manb kabinè Privè, jan nou wè l t ap ranse nan Karayib FM nan, misye te nan, te manb kabinè Privè. Misye fè frè l la, ki te polisye, k revoke paske yo te jwenn kadav anndan machin li an, menm jan nèg baz Galil yo, e Mario Andresol abitye arete yo avèk mò anndan machin yo an, enben konsa frè Robert Céliné a, Estevel Céliné, yo jwenn mò anndan machin li, misye bay manti o nivo dcpj, misye di o wi se vòlè yo te vòlè machin nan, li vin jwenn machin nan, o wi li vin jwenn machin nan, li pa t konnen si te gen mò anndan l. Yo, li pa gen agiman, yo arete sa yo met nan prizon Kwadèboukè, lè Martelly vagabon yo lage Clifford Brandt lan, frè misye a tou sove tou. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtouni sur la radio BBJ International. Ebyen misye pran frè l la, l al lage l nan men Privè, e l al lage l nan men Privè, li vin sekirite Privè anndan Palè nasyonal, mèdam, mèsye, lè Privè sot moute prezidan. Men modèl moun k ap pale moun mal, mèdam, mèsye. Men modèl moun yo met mikwo nan bouch yo. Men sèl Ayiti pou jwenn yon imoral konsa vin ak mikwo, vin ap pale, vin fè jwèt phtk pou yo, pou gade si ya gade Jovenel nan prizon la. Pou ya gade si ya gade Jovenel o nivo palè nasyonal la. Misye gen dosye toujou, mèdam, mèsye, te m al nan tiwa m ban m yon minit. Novanm 2001, novanm 2001, mèdam, mèsye, te genyen yon depite ki soti Anikè, Senjan di Sid, alepòk se te yon sèl komin, Anikè, Senjan di Sid. Menm jan nou wè m bay dosye Benwa Lagè la, sa vle di depite, istorikman palan, fò m pale nou, Anikè, Senjan di Sid pa janm gen bon depite k reprezante, e toujou vòlè. Menm jan nou wè m bay dosye Benwa Lagè kòm ansyen vòlè nan Lèzetazini Damerik lan, ki vin Ayiti la k vòlè nan kòb Petro Caribe, se yon kesyon de lise nan kibò sa, lise nèg la Lamòt yo, pou sa nèg la mouri jis nèg FAES la mouri jis Lèzetazini an. Ebyen, mèdam, mèsye, depite sa te nan 47 tyèm lejislati sou Lavalas, epòk 2000, 2004 yo. Misye te sòti o nivo de Anikè, misye te depite o nivo Anikè e Senjan di Sid. M pral ba nou non misye, e m pral ba nou non misye pandan mwen menm mwen avè nou n ap pale la. Depite sa a, misye te rele Robert Placide, Jean Robert Placide. Jean Robert Placide se te yon depite o nivo 47èm lejislati. Misye te pran plezi l nan bay bandi Lavalas yo machin paleman an, machin ofisyèl la, machin paleman ba li menm, vit pete ofisyèl kote ke yo pa ka kanpe l nan wout, li te toujou bay nèg yo al fè move zak o nivo peyi Dayiti. Pase vaga, pase dwòg, pase iks, pase igrèk pou li touye moun. Yo te sispekte machin depite a nan vye zak Lapolis Nasyonal Dayiti. Ebyen, Bob C te vin gen enfòmasyon an nan men l. Novanm 2001, Bob C moute o nivo a 5 è di maten nan Radyo Karayib, mèdam, mèsye, misye kouri di konsa ke gen yon depite nan 47 èm lejislati a la ki pral cho, yo jwenn machin li nan touye moun, yo jwenn mò nan machin li, yo jwenn machin nan ap bwote dwòg. Misye bay yon depite ki sot nan sid peyi a, misye kouri bay li mèdam mèsye, chanbre dè depite a kouri pran nòt, yo kouri rele depite a, nèg ki te nan komisyon jistis anndan chanm anndan chanbre bas la, epi yo konvoke polisye a mèdam mèsye. Sa te fòm tou li l pou nou. La chambre des députés se se prépare à mettre sur pied une commission d'enquête sur l'implication présumée du député Jean Robert Placide dans des activités banditistes. La police procède à l'arrestation de deux individus auteurs de hold-up le week-end écoulé à Port-au-Prince circulaire à bord de la voiture du parlementaire à la suite du forfait. Visiblement dépassé, le visage défait, Jean Robert Placide n'a pas eu la sérénité habituelle le mercredi 21 novembre. D'ailleurs, sorti d'une rencontre de plus d'une heure avec ses collègues, il lui a été interdit de parler à la presse. Peut-être pour éviter de vider son sac, et c'est Richer Lafaye, le président commission justice de la Chambre basse, qui a porté la parole le premier. Tout ceci seulement sur la base des explications fournies par le concerné lui-même. Medam, mesye, lè misye fin fè bri sa o nivo de Radio Caraïbes, ebyen, medam, mesye, novanm 2010 sa m ap pale nou la, lè sa depite sa yon te depite Lavalas li te ye, e lè misye fin fè tout bri sa o nivo radyo a, ebyen, depite a fè yon zanmi l ki te jounalis tou k rele Kenson Jean Louis, alepòk, Kenson Jean Louis sa a, li te nan Signal FM. Kenson Jean Louis rele Bob C pou depite a. Yo bay Bob C yon randevou. Lè sa a, misye te gen yon ti vwati ki gen volan adwat. Ala m ap pale nou la, medam, mesye, 2001, lè sa a, se bagay segond m ap fè epòk sa yo wi, medam, mesye. Misye te gen yon ti vwati ki te gen volan adwat alepòk. Misye, yo nan baz depite a, kote tout nèg Lavalas yo te konn reyini, jwe domino, manje, tout nèg ki depite, tout lòt nèg ki bagay. Menm Miray Jeriko te konn al nan zòn sa tou. Men misye te plis ale pou bagay ti fanm ni, fè ti djòlè li, alepòk jèn ti gason. Misye rive nan nimewo 9, Pòtay Leyogàn, nan lakou kay Sedonya a. Nan lakou kay Sedonya a, se la tout nèg Lavalas yo te konn bagay, la yo te konn fè magouy yo tou, e la yo te konn negosye gwo kòb. Misye al jwenn depite Placide sou demand Kenson Jean Louis ki te jounalis lè sa a o nivo de radyo Signal FM, ki te bon zanmi Placide, Jean Placide, li menm ki te depite Anikè. Epi, epòk sa a, Jean Placide, depite a, bay misye on pakèt lajan, bòb chèk. Jan nou wè misye gen chèk nan ministè dè finans, nan ministè defans lan la a, nou gen on kopi chèk kote misye te touche 4000 dola US. Plis l ap touche 40 000 goud nan près nasyonal. Plis gon kòb ankò l ap touche nan èpòt la la a, sou DG meri a la a, ke montan an poko revele, men misye alepòk, misye gen madanm li ki te konn al pran chèk sa a anndan èpòt la pou misye. Enhen. Bon chinwa yo m salye nou, grande performance, nou travay anpil pou dosye sa, anpil respè pou nou. Misye ale la, gwo pil lajan bay misye nan enpa nan nimewo 9 pòtay Leyogàn nan lakou Sedonya a. Depite a bay misye pil kòb li di dosye a cho nan menl, monchè pa bay li, misye tout moun ki tap tande radyo Karayib alepòk etone lè yo wè Bob se vin nan demen maten misye di daprè ankèt radyo Karayib mennen depite Jean Placide pa nan dosye sa a, ni de lwen, ni de prè. Misye frèt dosye a pou Placide, epi menm chanm dè depite a oblije, ankèt la pa janm abouti, paske Bob se touye l. Paske ou konnen l gen gwo vwa, l pale anpil, li fè bri le maten, epi Karayib alepòk se li sèlman moun tande. Misye soti byen ak kòb sal, ak kòb bandi. Se sa k fè w wè misye pa ka gon pitit nan men l la. Se yon maklonklen k ap viv pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, tout fanm kite l. Jèn yo ap degrennen tankou fèy. Poukisa tout vyolans sa yo? Tout malveyans sa yo? Èske se avni sa? Jan de vi sa? Men eta moun pou ke Patrick Mousillak pran, fè vin tounen sou moun la aprè mèt Monferrier Dorval fin mouri, fè vin la vin fè divèsyon pou phtk pou wè si ya pase dosye kidnapè asasen sa yo nan kòmsi ya pase l kòm yn lèt a la pòs. Èske w konprann? La bay blag le maten, fè divèsyon, fè traktasyon, epi fè, ou konprann? On nèg pa ka mouri vandredi swa, lendi maten w gentan prezan nan yon jounal. Sa w vin fè? Epi depi konbyen ane ou pa vin nan jounal sa la a? Depi konbyen ane? Epi nou gon batonye k mouri, olye ke w ta vin ou ta di yon batonye mouri ou vin kanpe pou w ap defann li, ou vin ap fè divèsyon, ap gade o wi batonye a, avoka ka touye l tou wi, avoka ka touye l, vin fè pòz gwo anketè w, vin fè divèsyon pou phtk pou w wè si w te ka vin lave palè nasyonal. Al remèt phtk lajan sa a, n ap mande lajenès toujou lè n ap manifeste mande Pase mande Bob se lajan an, kòb i pran an si lap separe l pou l separe l. Oubyen remèt lajan a phtk pou yo kontinye al touye moun nan peyi a. Chak fwa yon pitit pèp la tonbe, se fanmi zanmi k nan dèy. Maten, midi, swa nou ap tande jèn yo ap degrennen tankou fèy. Poukisa tout vyolans sa yo? Tout malveyans sa yo? Èske se avni sa? Jan de vi sa? Nou vle kite pou timoun yo? Tout nèg e tout nonm yo. Bon, madam, mesye, mèt Monferrier. Kote, kote, m salye 9000 moun ki sou YouTube, Facebook la, anpil love pou nou, mesye. Kote, kote, kote etwal mwen yo ki sipoze fè mas anba bat bravo pou lajenès la la? M sipoze wè etwal mwen yo. Èske w konprann? On sitwayen onèt kòm John Colem Morvan. Èske w konprann? On seri de ti vagabon k ap vòlè nan peyi konnen pou w ap vin pale. Gen tonton ki di Fane Fenelon se dwa di banm bay etwal Betty Negrès di volim. Ti mesye lage etwal anba e sak rele la lutte des étoiles la la m sipoze wèl la. Paske oh live sa yo se mwen k ka mete vagabon toutouni pou nou nan kapital la. Se pou sa tou yo di yo wi te yo tchwe te yo touye. Fò m ba nou yon leson pou m konnen lè nou kenbe mikwo nan larepiblik se pèp pou nou defann avè l. E pa ti afè enterè pèsonèl nou al fè vye kay nan twen, e pa sa pou nou pral chèche. Paske n vagabon. Men sa pou n konnen mèdam mèsye. De pitit nou wè misye konn ap pale ni Robert Celine Junior ni ti Melissa, timoun sa yo misye pa menm konn kot yo ye ditou. Lè dam nan vin renmen avèk yon militè ameriken, Dam nan vin renmen avèk yon militè ameriken. Vini pou pran dam nan, misye vin ap fè jalouzi, li ret nan radyo karayib, li rete l di gon seri de nèg ki fè pòz militè yo, ki soti Lèzetazini damerik, poutan se kidnaping yo vin fè nan peyi a. Se sa l rete. E yo pot plent pou misye onivo anbasad amerikèn. Dam nan al mande viza anbasad amerikèn, yo di dam nan yo pap ba l viza paske fòk li ta vin a mari l. Misye, lè misye t al mande viza, misye te mete l marye ak dam nan. E l potko janm, e l pa jamè marye a dam nan vre. Epi de dam nan menm lè yo rive, yo wè non l anbasad la kòm moun ki marye, yo di l fò l vin a mari l. Kiyès ki mari l lè l mande, yo di l Robert Celine. Dam nan ale 2 fwa, yo di l menm bagay la. Epi mèdam mèsye, se militè ameriken an dam nan vin renmen an ki fè yon fiyansay pou dam nan, ki parèt an a ti chapo l, a ti kaskèt li nan tèt li. Lè sa misye di, gon seri de nèg lòtbò k ap k ap k ap vòl, k ap vò ki vin nan peyi a, y ap vin fè kidnaping epi y ap fè pòze militè ameriken yo ye. Yo pot plent pou misye anbasad amerikèn. Mande misye si l ka moute Lèzetazini kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Mande misye si l ka pran avyon la pandan mwen menm avè w n ap pale. Se nòmal pou misye fè pil ti kay sa yo andeyò nan twen fè biznis, paske se la w oblije refijye w. Men le pwoblèm se ke Lè w ap mouri tonton, e bòkò k ap swanye w tonton. E bòkò k ap swanye w paske w pa travay pou peyi a gen lopital nan twen. Ou pa travay tonton pou genyen yon sant, yon bon sant sante nan twen. Ou pa travay pou moun ki nan twen ki enfimyè, pou yo vin enfimyè tonton. Paske w toujou, kòb ki pou ka fòme moun sa yo, ou vòlè yo sou Privè, ou vòlè yo sou Jovenel Moïse la. Ou pran yo nan koripsyon, yo p ap itil ou anyen tonton. Lè w malad w ap wè ki rezilta sa m di w. Sa m di w la w pral wè ki sa l vle di. Aktyèlman la 2 timoun yo la, m gen foto youn nan men m la, bon m gen foto tou lè 2. M gen foto youn nan men m la kote ke l gentan gen etwal sou do l a 14 an nan, nan lekòl li, l antre nan bagay militè nan Marines. E timoun sa yo jis ann Ewòp de Lwès e non yo chanje. La nouvèl! Mèdam, mèsye, fò m di nou n. Fò nou tou konnen n la. Men ni. La nouvèl, Robert Celine Junior, li pa rele Robert Celine Junior ankò, mèdam, mèsye. Aprann sa la. Lòt! Robert, lòt jèn ki rele, lòt la ki rele Rose Berdine Celine, tout non sa yo soti pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Ni Rose Berdine Celine pa rele non sa ankò, ni Robert, Robert Celine Junior pa rele non sa yo ankò. E misye gen nouvèl timoun sa yo depi an 2010, mèdam, mèsye. Misye pa janm pale a timoun yo ankò. Tout tan l ret nan Karayib, l di l sa l ye depi pitit li yo sou blòf li ye, l pa gen nouvèl yo depi 2010. E timoun yo non yo chanje jiskaske militè ameriken an pran timoun yo nan peyi Dayiti pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la timoun yo nan lwès de Lewòp mèdam mèsye. Où que vous soyez. Yon imoral k ap fè moun leson menm pitit li, li p ap okipe. Kiyès ki pral pase ti twal nan vizaj ou lè w lepè? Ou konprann? Lè w lepè, gade w nan la, nan tribinal la avèk Melissa, m bay dosye a, ou soti pou te manje m poutèt m bay dosye a. Menm jij depòte yo sou dosye a pou yo ka jwenn pwomosyon tèlman w pwisan nan larepiblik. Bravo pou la jeunesse internationale. Mèt Monferrier Dorval, mèdam, mèsye, tonbe nan peyi Dayiti kou krab. Malfetè yo, asasen yo, kriminèl yo asasinen Mèt Monferrier Dorval, bâtonnier de l'ordre des avocats nan kapital peyi Dayiti, mèdam, mèsye. La premyè fwa nan listwa repiblik la ke yon bâtonnier de l'ordre des avocats, mèdam, mèsye, yon rejim, yon seri de nèg nan peyi a arive asasinen. Okipe pyès nèg nou wè k ap voye ti manda bay bay batonye AI. Se poutèt sa lè batonye a tonbe an vandredi, epi deja an samdi yon wikenn, epi pou gentan gen bagay seremoni k fèt, gentan mete batonye AI, bagay sa te ban m pwoblèm. Bagay sa te ban m anpil pwoblèm nan larepiblik lè batonye a tonbe an vandredi, epi an samdi gentan gen yon lòt batonye, mèdam, mèsye. Sa t on ti jan endinye m ki te pouse m a panse. Batonye a, nou konn tout presyon l ap pran de nèg palè nasyonal yo sè dènye tan, paske nèg palè nasyonal yo fòk yo òganize eleksyon. Si gen yon bagay nèg sa yo ap prese pou yo fè la, se òganizasyon eleksyon. Paske a tou pri, yo konnen kesyon kat dèmalòg yo a, depi yo fè l, y al nan eleksyon, yo tou pase nèg phtk sa yo. E dayè, si nèg phtk sa yo gen yon nèg ki gen yon pati politik oubyen yon opozan politik anfas yo, l rele Morvan John Colem. Pi gran opozan politik nèg phtk yo gen anfas yo, li rele Morvan John Colem. Sa vle di, kesyon tande pati AAA, pati Pitit Desalin, pati lòt bagay, Seyan, pati X, pati Y yo, nèg sa yo pa gen pwoblèm avè yo ditou, ditou, paske yo konnen yo menm, yo menm kowonpi yo anba a. Men, lè yo konnen Morvan John Colem sou gran ekran anbasad amerikèn ap met dosye vagabon deyò, lè yo konnen Morvan John Colem, anbasad Kanada avèk anbasad Lafrans, donk sou gran ekran blan ap tradui. Men nèg yo gen gwo pwoblèm ak sa. Se sa k fè w wè y ap mache tout kote, epi kounye a la y ap mande menm dcpj. Menm dcpj ale wi pou yo bay dosye Morvan John Colem. Poutèt sa m ap di nou mesye, si m te vòlè, lè w nèg vòlè anndan akademi, yo tou fè dosye w voye anndan dcpj. Ou pa gen chans pou non w pa tou rete la sou konpitè. Epi nou kreten mesye. Nou kreten si n bezwen dosye Morvan John Colem. Al akademi, Miguelite, ou rele Miguelite ki te direktè de lakademi. Epi dosye a sipoze la. Ou pa gen dwa pase anndan akademi ou pa gen dosye w la non. Kounye a n ap voye vant nou, n ap fè yo ri nou. Tout 877 nèg 22 zièm pwomosyon yo, tout ap ri nou. Sof nèg m te konn fawouche andeyò, ki sot andeyò Preval te mete yo, avèk senatè Lanbè, lòt senatè yo te mete yo. Sèl yo menm yo pa ri, m te konn fawouche yo twòp anndan sant lan. Te rele yo nèg nan mòn, bann nèg mòn. Paske nou pa menm pran, nou pa menm pase etap yo menm epi nou yo foure nou anndan sant. Paske pye nèg sa yo, ou wè yo, yo pa menm gen fizik pou yo kouri sou esplanad la. Tout lasent jounen y ap blese, ou wè yo kwaze pye yo, kwaze bra yo. Yo pa menm kouri. Gran toyan k mete yo. Pou Ferrier Dorval tonbe, medam, mesye, dcpj, pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, gen nèg ki nan men dcpj. Pami arestasyon dcpj fè, men ke nou pa di se nèg la egzakteman k touye mèt Dorval, men se yon dosye n ap swiv de prè. Nou pa janm di kiyès ki touye mèt Dorval jiskaprezan n ap pale la. Men olye ke pandan depi gen presyon, depi gen presyon ap bay, nou menm se nòmal pou nou santi nou konfòtab, pou nou santi nou pran plezi nou pou nou denonse l. Depi w wè gen presyon sou yon dosye, konnen nou konn jan nèg larepiblik ye. Pa gen jan Dominique mouri, l pa jwenn jistis. Èske w konprann? Plen lòt gran toryen k mouri nan kapital, yo pa jwenn jistis. E! Dosye, nèg sa yo se touye yo ta pral touye moun pou dosye fini pou pran dosye. Dosye fini pou pran dosye. Men m garanti nou ti mesye, dosye mèt Dorval la p ap fini pou pran dosye. Dosye sa ap kwoke nan gòj nou la. A m ba nou garanti sa mesye. Depi mwen menm jwenn kòlèp la nou chire wi. Dosye mèt Dorval la prèt la menm jan dosye Sebastien avèk lòt ti dam nan Nancy Dorlean. M kenbe l la jiskaske Bretou yo met lapat sou li paske nou te gentan ap fè kout fil pou Bretou chaje l pou l ale. Nou kenbe l la tonton. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, medam, mesye, il y a un certain Makender Fils-Aimé, pandan mwen avè w ap pale la k anndan dcpj. Makender Fils-Aimé, paran misye se moun Okap, de trè bon moun, papa misye a manman l, lè nou al mennen ankèt nou, nou jwenn se de trè bon moun. Misye menm gon frè l ki rele Odanèl ou Odonèl, trè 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 Fils-Aimé, trè trè bon moun ankò, frè a. Men towo sa ki rele Makender Fils-Aimé a, misye soti nan Petyonvil, nan enpas Loe, nan Jouvena. Se pa yon towo k manje anyen k frèt. Yo di mi anndan dcpj la, li di, a mwen menm, m pa janm manyen zam yon jou nan vi mwen menm, depi m wè zam m kriye wi. Bon, sa misye chita ap di dcpj. Li pa janm wè zam nan vi li, depi l wè zam li menm, men dcpj tèlman ap resevwa apèl. Dcpj oblije fè òganizasyon dwa moun nan peyi Dayiti yo pa de dosye a. Pou si gwo toryan yo ta debake a minwi a gwo zam fann fwa, paske yo pwisan nan la repiblik. Paske m ba nou dosye yon seri de nèg ki nan palè. Nan palè se yon lòt polis ki genyen. Ji Dimitri Herard se yon chèf polis, chèf polis palè nasyonal wi, nou mèt rele l chèf polis palè nasyonal. Dezyèm chèf polis palè nasyonal se pa se towo k rele papouch la wi non m di w aktif li yon senp polisye wi aktif li wi li rete l di yon seri de lòt nèg polisye parèy li aktif li evalye aktyèlman la a a anviwon 7 milyon de dola sa lè sa Jovenel te nan kanpay men kounye a l nan toujou nan palè Jovenel la m pa benyen di nou ki gagòt ki gen dènye kote yo wè misye gen pwisans tout bon vre se lè misye antre anndan yon anndan palè yon lè l antre avèk yon milat. Malgre Jimmy Paraison te kòdonatè jeneral, yo di misye pa paking machin tèl kote, misye foure machin nan pi lwen, misye mande sa k Jimmy Paraison an. L antre dirèkteman a milat la, l al kot prezidan Jovenel Moïse. San randevou. Sa vle di se yon nèg k abitye travay pou Jovenel Moïse, k abitye egzekite pou prezidan an. Misye rete l di kòdonatè, yon nèg k enspektè jeneral wi. Li di kisa l ye? Yon senp polisye wi li menm. Sa vle di, lè m di nou yon nèg asasinen Previlon, rezon an, nou te panse e blag m ap bay. Ki nèg ki t ap gen pouvwa pou al jwenn yon prezidan san randevou avèk yon milat dèyè do? Ou konn misye gen ti koulè tou. Men, lè n ap met dosye sa yo deyò, nou panse se dosye piti yo ye. Fòk lajenès konn dosye sa yo, yo trè enpòtan pou larepiblik, pou nou, pou nou len konn lòt. Paske dyaspora lè nou wè se moun de 2 nèg pran avyon, yo moute lakay nou, nou pa konn si asasen k vin chita kot madanm nou k ap manje sou tab la kot pitit nou ye. Epi nou pase mizè nan fredi nou met pitit nou lekòl ap vin metel chita menm kot a sanzave kap touye moun ayiti epi kounya pou nap fè pitit nou manje menm ak kot kriminèl fò mòvònn jhon kòlèm di nou pitit nou sipoze yon bagay sakre yon bagay pwòp epa lè nou wè nèg sot ayiti pou nap kouri pran nèg sa yo tande yo chèf pou yap fè yo chita menm kot a pitit nou pitit nou dwe chita kot moun ki pwòp kot moun kote moun kal lekòl kote moun ki pap asasine moun lè nou wè yo met ti chemiz sou yo ti kostim ti vès. Lè yo rive Etazini nou pran yo nal mete yo chita kot pitit nou fè yo kouche nan menm oubyen nan chanm kot pitit nou ye oubyen vin chita nan salon gade match enben konn se kriminèl vòlè asasen bagay sa yo ka menm enfliyanse pitit nou sant nèg sa yo ka fè pitit nou soti mal. Ebyen Makenda Fils-Aimé mèdam mesye janm te di nou lan misye te lekòl tou Daniel Fignolé aprè l vin moute nan lise Petyonvil. Ebyen mèdam mesye, misye nan men dcpj la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Makende Fils-Aimé se bra dwa Vilpique. Vilpique nan Petyonvil mèdam mesye, se pa ti gason piti. Vilpique, misye gen badj. Teknisyen, fè m wè, fè m wè, fè m wè badj palè nasyonal, fè m wè badj enteryè, ministè enteryè sou ekran pou popilasyon an wè yon seri de moun. Paske m pa ka pale pou popilasyon an pa wè pèsonn. Ah. Avèk Morvan John Colem depi Montréal, Canada. Ke Letènèl o bon bèje pwoteje lavi mwen. Di wo di syèl la voye je vwala fin ak peyi mwen. Fò li ret on grenn solisyon fò sove la sitiyasyon eye pitye bon bon bèje mwen renmen peyi mwen. Mwen di nou depi se cho Ayiti kò touni pa tèlman pran plezi nou o wi pou nap vin fè cho pa nou tan. Kon sa nap gade la se vilpique Dunes. Ou paka arete Makende Fils-Aimé pou kite Vilpique Dunes. M pa konn si e Dune oubyen Dines jan ou pwononse l lan. Nèg Chantal anndan Okay. Ban m palè nasyonal la. Ban m badj palè nasyonal la paske fò m pran palè nasyonal avan. Mwen wè sa e ministè de lenteryè a voye palè nasyonal. Bravo, sa se palè nasyonal la. Badj misye se 1 0 0 983 GS 1 epi a plis 36 83. Misye rele Vilpique Dunes. Nèg Chantal anndan lakou e sid peyi a. Ebyen medam mesye men baz la. Baz la bòs la rele Vilpique. Baz la konpoze de Mackenson alyas Kobra ki se bra dwat Vilpique ki gen ki Vilpique Dja ki gen bòlèt li menm ki ba ki dja ki bagay sa. Genyen Mackendes sak nan men de dcpj pran nòt, pran plim ou pran pran kaye w epi pran laptòp ou dcpj. Baz la konpoze de towo sa yo m ap site la. Genyen Mackenson, alyas Kobra, bra dwat Vilpique. Makendè, Diogo Mòd yo ba l ti non k rele Pousi. Men, lè yo di l Pousi a, l fache l ka tire w pou blag konsa. E bra dwat Vilpique. Te genyen ankò nan baz la Alex, alyas Black. Malerezman, m pa voye foto l la pou teknisyen an byen malerezman.